Dezi zanmi entènot nou yo, batay la rekòmanse, redemare nan komin Kenskòf. Lapolis, lame Dayiti, mete avèk task force lan, GSF lan, yo redemare batay la nan Kenskòf. Pandan wikenn nan la, bandi Izo 2 yo, nèg yo al fè yon lòt atak sou espas Teleko a anlè a, avèk divès lòt lokalite. Men sanble sa te fini trè mal pou yo. Byen di, sa sanble te fini trè mal pou yo paske yo panse ke espas Teleko an, lapolis oubyen leta te abandone l, y al pote bwe pou fè yon kou nan espas Teleko an, lapolis m aprann lame Dayiti ta mete bagay nan men kamoken vagabon sanginè sa yo. Gen anpil videyo ki viral sou rezo an, pou rezon pou yon lòt, nou pa ka pote videyo sa yo ba nou nan emisyon nou yo. Menm jan tou Désir, avèk anpil dlo nan je, avèk anpil tristès, yon jèn gason, m pa kite Désir bay detay sou sa, yon jèn gason, ann di yon anplwaye sivil lapolis, si m di l konsa, paske lefè ke konn ap kondwi bakolodè lapolis, lè y ap debleye yon ansanm de espas pou kapab penetre nan baz gang Kokorat 100 Ras oubyen mesye Gran Grif yo, sa vle di jèn gason sa a, li se yon anplwaye sivil lapolis. Malerezman, malerezman, bon, petèt, ann di pa enpridans, si m di l konsa, ke yo, an bon angle, yo di yo set up e jèn gason an, men yo tann yon pyèj pou misye, Dezi pral detaye bagay la byen, yo tann yon pyèj pou misye, misye pran nan pyèj lan, e vòlè kokorat 100 ras yo, nèg yo pran jèn gason sa, monchè, videyo a tèlman chokan, se premye fwa ke mwen pa gen kè, m pa gen kouraj m ap gade yon videyo, kòmsi, swa lè yon moun mouri, lè swa lapolis touye yon bandi oubyen, alò lapolis netralize yon bandi, m di konsa pito, men lapolis stope yon bandi, paske lapolis pa touye, ou di mwens ke lè bandi yo ap asasine polisye yo. Paske videyo a tèlman chokan mesye, mwen pa ka gade l, mwen m si e sèten, Dezi gade l, Dezi va ban de detay, kòman ke, ki non jèn gason sa, kòman nèg yo oblije pran misye nan pyèj, e m ap di l ankò, m twouve ke misye te manke pridans, manke pridan. E se yon mesaj klè pou kèlkeswa anplwaye sivil lapolis nan moman an. Wè m pa menm di polisye non, ki se yon obligasyon. Men kèlkeswa anplwaye sivil lapolis nan, yo oblije pridan avèk vòlè, gang kriminèl, teworis, kèlkeswa antite anndan Viv Ansanm ke l ye. Kèlkeswa antite anndan Viv Ansanm ke l ye, ben ou oblije pridan avèk yo. Kidonk, m panse ke jenn gason sa a, se fanmi l ki pèdi l, se madanm pitit li ki pèdi l, se frè l, sè l, manman l ki pèdi l, se zanmi l ki pèdi l, e se peyi a ki pèdi jenn gason paske li t ap rann Leta yon gwo sèvis. Men Désir, lese m di w mon frè, èske Fils-Aimé ap ka fè eleksyon nan peyi a? Paske nan moman n ap pale a Désir, n aprann ke Fils-Aimé pa an Ayiti, misye al patisipe nan konferans oubyen reyinyon chèf deta ak chèf gouvèneman caricom yo. Fils-Aimé genlè pa an Ayiti. Èske yo ap tou kenbe misye deyò? Èske y ap tou bay misye prensip pou di misye li dwe òganize eleksyon? E si li pa òganize eleksyon nan fen ane an, bagay la p ap bon pou li Désir. Nou pral gade sa avèk Sévère, menm jan tou mesye, nou pral kontinye analize sa ki gen pou ansanm avèk e dekrè elektoral lan ki kontinye ap fè yon ansanm bouch pati politik long e m kwè gen prèske 200 pati politik yo klèman di ke yo pat janm chita pale avèk Fils-Aimé kidonk afè w tande gouvèneman ap di konsa o yo jwenn avè chita pale avèk yon ansanm de pati politik pat janm gen sa Désir. Kòman nèg ye Désir Sévère Claude Antoine mesye nou pati pou yon trè bèl emisyon e fòn di sa ankò Désir gen 3 nan grenadye nou yo ki an Ayiti nan moman an se Nazon Expérience Duverger nèg yo ap vizite le Nord nèg yo antre nan peyi a dimanch ki te ayè an. E pandan jounen lendi a mesye, nèg yo al vizite plizyè kote nan Kap Ayisyen, dans le Nord, e nèg yo ap vizite Palè Sans Souci. sa ke zansèt nou yo, Henri Christophe te goumen, te batay avèk sou san nou pou te ba nou e patrimwàn sa. Malerezman, nou gen de zotorite sanwont, de zotorite kochon, de zotorite salòp, de zotorite sankoutya ki pa sèvi de patrimwàn sa yo pou pèmèt ke lajan ap antre nan kès leta. Yo kite se raje, se poupou, e kraze ap kraze olye ke yo amenaje, yo reyabilite ansanm de espas sa yo pou fè sa ba nou lajan. Kòman nèg yo Désir? Kòman nèg yo Claude? Kòman nèg yo Sévère? Avan tou banm salye Désir. Kòman nèg yo Désir? Blaise Peterson, nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn nan mitan jounen an pou vin enfòme zanmi entènot nou yo. Blaise, tankou jan w sot di l, nan nivo depatman Latibonit, san pa sispann koule, krim pa sispann fèt, bandi Baz Gang toujou frape nan Jan Deni, on madam ki rele Madlèn rive pèdi lavi l anba bal bandi Baz Gang Grif yo. Mario Arthur se on jenn gason ki malerezman pran nan yon konbinezon, nan yon konplo, nan yon sètòp. Mario pèdi lavi l. Bandi kokorat 100 ras yo, dat depi ansanm operasyon ki ap mennen, ke lapolis itilize anjen lou nan kad operasyon sa yo, men jenn gason an ki gen kapasite akonpanye lapolis nan bay sèvis. Pi gwo kesyon ki ap poze, se yon anjen lou ki blende, ki fème. Kijan nèg yo fè konnen se te Mario ki t ap kondwi anjen lou a? Se gwo kesyon ki ap poze. Men Blaise Peterson, videyo a tèlman chokan, mesye yo fin pran Mario, yo mare l. Chèf gang nan menm Bendji, avèk on manchèt koulin nan men l, li koupe on premye zòrèy misye, li ba l manje l pandan san ap koule. Li koupe dezyèm zòrèy la. Se dekapite yo dekapite Mario avèk kout manchèt. Modèl sitiyasyon sa yo, li moutre nan ki nivo ansanm operasyon soupoudraj ke otorite yo ap mennen, se plis an danje ke yo mete ni polisye yo, tout antite ki akonpanye yo nan kad operasyon sa yo. Egzakteman. Paske lè yon nèg kòm jenn gason deside li menm kòm pitit zòn nan di li pral goumen. Paske desi m ap ba w avanse, sa te ka rive ou menm kòm yon jenn gason fèt nan Latibonit ki se pitit zòn nan, ki sa k ap pase a la, li fristre w di oke, ou deside pote sèvis ou bay leta, e pa bay lapolis non, bay leta, bay peyi an. Ou deside bay Latibonit yon kout men, epi sa ta rive w, ou t ap regrèt 20 mil fwa, pitit ou, madanm ou t ap regrèt paske yo t ap wè ke w ap ede peyi, w ap ede kote w sòti an, Men gon leta vagabon, gon leta sanginè paske gon DDR latibonit la ki rele Jean Alex Pierre Louis, se yon vagabon misye ye, pa gen anyen de serye depi lè misye rive latibonit kòm operasyon miske misye mennen. E mwen di bagay la klè Désir, lanmò Mario Arthur dwe sèvi chak jenn gason, chak jenn fanm ki deside al bay bourad avèk peyi an, ke pou n konnen se ki bann malandren sa ki nan tèt lapolis lan. Ke l te direksyon jeneral anlè, ke l te direksyon depatmantal ke l ye a, se ki bann malandren sansal ki pa deside fè anyen pou rezoud pwoblèm ensekirite a Désir. M te vle di sa. Modèl sitiyasyon sa yo lè yo prezante, yon nèg ki pran risk nan gwo travay sa a, li ta dwe di tèt li ke l gen ase mwayen pou l fonksyone, pou se pa yon djòb paralèl ke l ap chèche pou l sibveni avèk bezwen l, pou l okipe madanm ke l genyen ki tou gwo vant, selon enfòmasyon nou dispoze. Madanm Mario tou gwo vant, malerezman. Madanm misye tou gwo vant? Tou gwo vant. Ah, tèt chaje. Dam sa te afè Clemcy. Bon, eskize, paske men sa son verite, paske chòk lan, li p ap ka amonse chòk la. Malerezman, li rive pèdi lavi l, e sa ki parèt on ti jan dwòl e entrigan, se nan vil Gonayiv ke yo jwenn kadav Mario nan zòn mache piblik lan, selon enfòmasyon ki dispoze e disponib yo, Blaise Peterson. Sa l'ULRC a poze gwo kesyon sou sitiyasyon ak evolisyon ensekirite ki gen nan nivo depatman Latibonit lan. Nou dwe raple, depi lè ansanm operasyon sa yo ap mennen nan nivo depatman Latibonit, selon dir les autorités de l'Etat, selon dir ansyen otorite nan nivo depatman an, il s'agit de l'ancien sénateur Youri Latortue, ki te di ke l te mete pye l atè pandan plan sekirite ke l t ap pwopoze avèk plizyè gouvèneman ki te inyore, ki te meprize a, gouvènman sa a deside fè lawout avè l, ebyen omwen gentan genyen 5 polisye ki pèdi lavi yo, avèk 2 sivil ki te tout tan akonpanye lapolis. Si n sonje nan Mòn Wobè, nan Mòn Wobè ki nan katriyèm seksyon Senmak, bandi baz Gran Grif yo touye 4 polisye ki te mouri, yo vin rekipere kadav yo e yon lòt polisye ki te pran bal t al rann dènye souf li sou kabann lopital. E chak polisye sa yo te sòti nan yon inite espesyalize anndan polis nasyonal la, tèlke, UTAG, SWAT, bri, Boy, Idmo. Moun sa yo ki te pèdi lavi yo. Pa janm gen operasyon ki tante mennen pou stope sitiyasyon an, Malerezman, e anpil moun ki ap viv nan nivo depatman Latibonit deklare ke se yon konplo ki yo fèt pou yo detwi tout moun ki ap viv nan depatman an. Lòt aspè ke n dwe gade nan kesyon operasyon ki di k ap mennen la yo. Ansyen senatè Youri Latortue se militè, ansyen polisye, li pratikman konnen lè taktik. Li konnen kisa ke li dwe fè reyèlman si l ta vle pou eradike fenomèn ensekirite a nan nivo depatman an. Si l ta vle pitit gason l yo, frè l yo kanpe avèk kesyon ensekirite a, fò di sa wi. Fò met sa dèyè l, pitit gason frè l yo, paske e te gen youn nan nèg kòman, ki ma konnen ede m Gran Grif yo te di e menm nèg sa ki te ba yo zam. Bendji te di sa. Bendji, Bendji kokorat 100 ras. E Bendji a, kounye a ki chèf kokorat 100 ras, Bendji a te di sa. Nèg ki koupe zòrèy. Enben vwala. Trè byen. Bon, jodi a kesyon ki ap poze, moun ki nan Desalin, jodi a lapolis anjandre batay avèk kokorat 100 ras, plizyè bandi blese, Gran Grif anjandre batay, Jean Denis avèk lapolis e lè manm koralisyon e sivil ame egalman. Anpil nan yo blese. Yo gen espas pou y al pran swen lè pèsonn. Vil Desalin tounen yon aryè plan, yon aryè baz pou baz Gran Grif. E lè w ap tande, pa konnen si w gen chans tande deklarasyon sa ke Gracia Delva fè. Gracia Delva deklare ke gang yo pa fè anyen sou Desalin. Pandan gang yo kraze komisarya vil la plat atè. Gracia di gang yo pa fè anyen mache Desalin? Egzakteman. Bon, li gen dwa pwoteje kay li, paske kay li, yo pa kraze kay li. Kay li pa toujou anba? Donk, tande, chèche pwoteksyon byennèt pèsonèl ou avèk tout kominote a, kiyès ki plis enpòtan? Non, men pa bliye, pa bliye, Gracia pa nouvo nan pwoteje bagay, kesyon bagay sa, paske nou bliye lè Gracia te senatè, non l te site kòm nèg ki gen rapò avèk chèf gang, defen chèf gang Arnel. Se selon rapò palmantè parèy li te bay li nan sena a. Li te gen rapò avèk Arnel, se kidonk sa vle di, li p ap etone m jodi a si Gracia ap defann gang Latibonit yo. Sa p ap etone m. E sa p ap etone okenn moun Mezis. Se pa, e pa nou, e pa nou sa ap etone non. Paske se pa nou te pwodui rapò an 2000, e kouman, lè l te senatè, Zoki ki te prezidan komisyon jistis ak e nan sena a, nan ankèt ke l te mennen yo te twouve ke misye gen rapò avèk gang, avèk Arnel. Defen Arnel, sa vle di sa p ap etone m jodi a. Se bon, m p ap ba w manti, e Garcia te ka menm di w kòmsi gang, gang yo pa fè anyen Latibonit, yo pa janm fè anyen Latibonit. E leta, li te ka di w sa. Pa etone w frè m. Ou konn ki valè nan ki gang sa yo ki nan ki te nan ekip Garcia nan kanpay Garcia pou l te depite e pou l te senatè tou. Ou konn ki valè? A monchè. E Garcia avanse nan deklarasyon l yo pou l di ke se pa dwòn, se pa kout zam, se pa operasyon polisyè k ap ka rezoud pwoblèm ki gen la a nan depatman Latibonit. Nou ta ka di ke nou ta ka dakò. Men jodi a, kisa ki, kisa ki dwe fèt pou rezoud sitiyasyon sa a? Pandan Gracia di gang yo pa fè anyen Desalin, lè yo gen omwen 4 pòs de ransonman pou zòn nan. Yo gen youn nan zòn Moulin Wouj, yo gen youn Lasous, yo gen youn Nyèl e yo gen youn nan rantre vil Desalin. Pandan Gracia Delva di ke gang yo pa fè anyen sou Desalin. Jiskaprezan, lameri pa egziste Desalin. Lapolis pa egziste sou Desalin. Lajistis pa egziste sou Desalin. Se bandi yo k fè sa yo vle ak sa yo pito. Sa vle di sitiyasyon ke nou gen la a, nan nivo depatman Latibonit, li revele grav, li revele kriyèl, fòk ta gon bagay ki rive fèt. Men kounye a kiyès ki pral fè l, se pi gwo kesyon ki ap poze Blaise Peterson. Biwo Nasyonal Idantifikasyon, ONI, yo fè kwè ke yo resevwa yon delegasyon ofisyèl ki soti nan peyi Chili pou diskite sou ranfòsman koperasyon nan dosye idantifikasyon sitwayen ayisyen yo k ap viv nan peyi Chili. Jiskaprezan, delegasyon an, ki te gen ladan l anbasadè Manuel Riosco, anbasadè Marco Aguayo ak Sebastien Rebolbel, yo te rankontre avèk direktè jeneral ONI an, Reynold Guerrier. Yo diskite ansanm sou ekip teknik ak enfòmasyon. Diskisyon yo konsantre sou fason pou fasilite idantifikasyon Ayisyen ki nan sitiyasyon iregilye oswa ki gen dokiman o ki pa gen dokiman ofisyèl, sitou timoun yo ak Ayisyen ki 100 papye ki gen gwo difikilte pou yo kapab jwenn aksè avèk lekòl, swen sante ak lòt sèvis ki esansyèl. Bon, sila yo k ap viv anndan peyi a, yo pratikman gen gwo pwoblèm idantifikasyon jodi a. Otorite ki anndan peyi a anonse ke y ap chèche bay idantifikasyon avèk Ayisyen ki deyò yo, se trè byen. Prezidan Claudia Sheinbaum li salye efò seleksyonè Meksik lan nan kad mondyal ki fèt anndan peyi a malgre eliminasyon yo nan koup di mond la. Blaise, genyen on evenman ki pase nan koup di mond lan pou ane sa a ki pèmèt anpil moun ap kesyone. Donald Trump montre se li k wa latè se li k mèt lemonn. Yon jwè seleksyon amerikèn nan ki te pran yon katon wouj, la fifa anonse ke yo anlve katon an, yo retire katon an. Anpil moun ap kesyone si Balogun nan match ki pral jwe la yo, se li menm ki make 2 gòl, ki skandal ki pral genyen nan yon dosye konsa? Li parèt grav anpil. Anpil gwo kesyon ap poze. Depite repibliken Carlos Gimenez ki soti nan Florid mande Prezidan Donald Trump pou l chèche yon solisyon ki kapab regilarize imigran k ap viv Lèzetazini Damerik pandan lontan yo, ki travay, ki peye taks e ki pi fè pati kominote a, pou yo konsantre pi plis sou kriminèl yo Blaise Peterson. Pa konnen si w te konn tande sa fèt deja nan mondyal oubyen nan foutbòl la. Gen dwa se pa, ou gen dwa pa konnen l, men Claude Nader ka gen enfòmasyon sa a, Jean Wilner Sévère kab gen l. Èske yo konn fin bay on jwè katon? Se pa pandan kontestasyon nan match la ke yo anlve katon an, se kèlke jou, prèske semèn ke katon an pral anlve Blaise Peterson. Bon, banm salye mesye avan sa, apre sa m na fè konsiderasyon sa. E Sévère kòman nèg ye? Banm salye w avan. Kòman nèg ye Sévère? Bonswa Désir, bonswa Blaise, bonswa Claude, bonswa tout moun. Nou kontan pou nou fè deba epi kestyon notamman anplwaye sivil ki ap viktim. Fòk nou fon gade sa, menm lè nou fè deba sou sa a maintes reprises. Malerezman se toujou menm moun ki rekonèt moun nan ki konn bay li pou yon rezon ou pou yon lòt, swa pou lajan m pa konnen. N ap gen pou n fè ti deba sou sa e gade sitiyasyon politik lan, patisipasyon premye minis lan nan aktivite caricom ap fè dènye jou sa yo. Claude, kòman nèg ye mon frè, kòman sa ye, sa w genyen de Kenskòf konsènan m kwè pandan wikenn nan la m kwè ant samdi oubyen dimanch, te gen gwo lese frape anlè a, bandi yo izole anlè a t al eseye fè yon atak la sou lokalite Leko a, men sa genlè te fini trè mal pou yo Claude, kòman nèg ye? Bon lundi, bòn semèn tout ekip la, Blaise Peterson, Désir, Venès, Jean Wilner Sévère, mesye nou la, n ap eseye gade aktyalite a e kijan sa li menm li ye. N ap salye tout zanmi entènot nou yo ki toujou makonnen avèk emisyon mitan jounen an. Efektivman Blaise Peterson, se depi vandredi e pou m di byen tèt wikenn e pandan tout wikenn nan, komin Kenskòf li menm li ap konnen e dè moman difisil, presizeman nan zòn Vya, zòn Goudè e zòn Teleko, enben se anpil anpil panik ki genyen nan zòn sa yo. Divès eskòmòtè sanginè sansal yo menm yo ap simen anpil dezagreman pami yo ekip Izo 2 yo menm ki tabli katye jeneral yo nan zòn sa depi plizyè mwa menm yo ap simen dezagreman, yo te pran yon ti poz, yo te fè yon ti kalme yo nan zòn nan, enben depi pou wikenn nan la yo debake an chango, yo debake an chango nan zòn Vya, zòn Godè, zòn Teleko pou kapab simen dezagreman, pou kapab bay panik. Men Blaise Peterson e mesye sa yo menm yo konnen pa rapò avèk poz ke yo te pran, pa rapò avèk ti, nou kapab di ti ralantisman yo te genyen, yo genlè panse, enben FADH yo genlè panse fòs de lòd yo menm yo tou bay Kenskòf la vag, yo tou bay Teleko a vag. Men non, nan atak mesye yo menm yo al fè sou Teleko, men Blaise Peterson, yo jwenn ak zo grann yo. Wi, yo jwenn ak zo grann yo nan atak ke yo ale al eseye fè sou Teleko. Genyen plizyè nan malfra sa yo Blaise Peterson ki tonbe, ki pa leve. Genyen plizyè nan yo, yo menm ki jwenn kichòy nan men, nou kapab di mesye FADH yo, yo menm ki syeje nan Teleko a menm, nan espas sa a, e genyen tou divès inite nan lapolis la yo menm ki toujou nan perimèt la, enben yo bay kichòy avèk malfra yo. Ata menm nou kapab di dwòn te tonbe e nan samdi, nan dimanch, nan nivo komin Kenskòf. Wi, te genyen plizyè dwòn kamikaz yo menm ki te tonbe nan zòn sa yo, pa rapò avèk volim atak, pa rapò avèk volim aso ke malfra yo menm yo t ap eseye fè sou zòn sa yo, presizeman zòn Godè, zòn Vya avèk perimèt Teleko a. Men la a te vin genyen e lapolis oudimwens task force la li menm te mete kichòy nan men nèg yo e anlè gen dwòn ki tonbe e tou nou kapab di e Teleko a tou espas sa li menm ki genyen nou kapab di mesye FADH yo ki genyen polisye divès inite nan lapolis la yo menm ki nan perimèt sa enben mesye bandi yo yo menm yo t ap eseye wè kòman yo kapab eseye atake espas la pou vin simen dezagreman. Enben, divès inite yo menm ki te nan perimèt la mete kichòy nan men malfra yo, mete afeksyon, mete lanmou nan men sanginè sa yo, e sa ki koute lavi plizyè nan yo, Blaise Peterson, nan nivo e Teleko. Men nan, m kapab di, nan dezagreman ke malfra yo menm yo simen, wi, y ap simen dezagreman tou, enben, genyen la a, nou kapab di, bandi yo menm nan nivo komin Kenskòf, yo koupe, nou kapab di, yon wout ki nan tèt Godè, ki nan tèt Godè, e lè w ap pran direksyon Vya, lè w ap pran direksyon Vya, enben, malfra yo menm yo koupe wout sa. Yo koupe wout sa, epi yo touye 3 moun. Yo touye 3 moun ki ta pral nan jaden. Bon, nou konnen Kenskòf, e moun yo nan nivo komin Kenskòf, se de sa yo viv, se de latè yo viv, se de jaden yo, e piman dous yo, e pòmdetè, se de sa yo viv, se de sa yo viv. Enben, malfra yo menm pandan yo t ap eseye koupe wout la, e wout ki nan tèt Godè ki pou, ki mennen w nan zòn Vya, enben, yo koupe wout la, e sesi, yo touye 3 moun ki t ap pran direksyon jaden yo, epi yo lage kadav moun yo, yo lage kò moun yo nan twou kote yo fin fouye a, e Blaise Peterson. Sa pase pandan wikenn nan, e se pa rapò avèk, nou kapab di kòlè yo, wi, pa rapò avèk kòlè e ke bandi yo menm yo te vin genyen, paske la nou kapab di, men malfra yo, alò lapolis mete kichòy nan men divès nan eskòmòtè sa yo, yo menm ki t ap bay panik, ki t ap simen dezagreman nan nivo komin Kenskòf, presizeman, paske Kenskòf la li menm li anpil, men se 3 zòn presizeman, enben atak sa yo menm yo te fèt, aso sa yo menm yo te fèt, se Vya, e se Godè avèk perimèt Teleko a, men anpil nan yo, Blaise Peterson, yo jwenn kichòy. Men sa vle di, èske se te yon atak bandi yo te, yo menm te gen nan plan pou yo te fè, oubyen se paske, e paske m aprann pandan wikenn nan te genyen komin Kenskòf ki t ap fete, bon, 93 lane depi ke yo rekonèt li kòm komin, e gen anpil aktivite ki t ap fèt anlè a, gen lè se nan moman sa tou nèg yo fè atak yo, oubyen se te lapolis ki te deside li menm bò kote pa l t ap fè dè entèvansyon oubyen dè operasyon ki te deklannche sa, oubyen se bandi yo menm ki deside atake e baz Teleko oubyen atake polisye yo, atake yon ansanm de zòn. Atak la li ap prepare depi plizyè jou, Blaise Peterson, paske Didi, e li menm ki nan nivo komin Kenskòf, li te voye mesaj la ale, li te voye mesaj la, li te fè konnen ke l ap gen pou kapab atake e lokal sa, l ap gen pou l atake e Teleko, enben, Blaise Peterson, bon, nèg yo pran e de moman sa, moman ke nou kapab di Kenskòf li menm li t ap fete e 93èm ane depi yo konnen Kenskòf kòm komin, enben, yo pran moman sa pou kapab fè atak sa, pou kapab fè aso sa, e paske ou konnen Blaise, lè gen jan de aktivite sa yo, bon, tout moun yo menm yo nan anbyans, yo ap fè lòt bagay, men Blaise Peterson e fòs de lòd yo, yo menm yo pa t nan festivite sa, e mesye FADH yo menm yo te plis ap swiv, yo te plis ap veye, enben se sa ki lakoz yo mete kichòy nan men plizyè nan malfra sa yo. Men kounye a, pandan, apre sitiyasyon sa ki te vin devlope a, lapolis te fini pa pran kontwòl espas, e, an di sitiyasyon an, e kòman lòt moun yo nan menm lokal, petèt nan komin nan, oubyen kòman tansyon ye, kòman sa, kòman sitiyasyon ye? Eskize. Sitiyasyon an li rete trè tandi, presyon an rete wo nan nivo komin Kenskòf paske e se tout yè, se tout yè se anpil, alò yè dimanch lan nan laprèmidi, e se anpil, anpil SOS ki t ap lanse, se anpil kout fil ki t ap fèt pou ranfò te kapab rive e nan nivo zòn sa yo, Godè, Vya, e perimèt Teleko a. Men nou kapab di w Blaise Peterson pou kòmansman jounen an la, nou pa pral di tout bagay oke, nou pa di tout bagay oke, men genyen yon kalm aparan jiska dat, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la nan komin Kenskòf. Gen yon kalm, gen yon ti poz e nan volim dezagreman ke malfra yo menm yo t ap simen paske e lapolis, fòs de lòd yo, e mesye FADH yo menm, yo te repouse, e nou kapab di, yo te repouse aso sa, yo te repouse atak sa ke malfra yo menm yo te fè nan perimèt komin Kenskòf. Ann avanse Désir sou kesyon pou Claude. Trè byen. E sitiyasyon sa ki ap evolye nan Kenskòf depi yon bon tan, nou sonje ke bandi sa yo pran kontwòl anlè a. Nan kad operasyon sa ki t ap mennen an, se Telekou a egzakteman bandi yo te sible, paske nou sonje yo te nan espas sa a. Te gen yon operasyon ki te fèt ki te rann ke lapolis te rekipere espas lan, malgre bandi yo te menase ke yo t ap brile l. Èske se te espas Telekou a menm ke bandi yo te vize, Claude Naider, selon enfòmasyon ou genyen ki tonbe anba je w? Selon done, enfòmasyon ki rive jwenn nou Blaise e Désir, nou kapab di Telekou a se yonn nan sib yo. Telekou a se pi gwo sib la e malfra yo menm yo te mete pwojektè yo sou li, paske ou konnen tele. Paske ou konnen espas Telekou a, e li menm li se yon gwo moso, m pap ba w manti Dezi, li se yon gwo moso e nan komin Kenskòf paske li anpeche, li anpeche, nou kapab di pote boure yo menm yo fèt avèk fasilite. Wi, espas Telekou a li menm li anpeche pote boure yo fèt, e yo fèt avèk fasilite. Enben, nou kapab di w espas sa a se yonn nan sib yo ke malfra yo menm yo te genyen nan vizè yo, men sa li menm ki fini trè mal pou yo. Men yo te genyen lòt espas tou pou yo te kapab pote boure nan yo, men lapolis tou yo fè travay pa yo a, yo fè travay pa yo a. E nou kapab di w tou genyen task force la tou li menm ki te prezan, wi. Ki te prezan pandan wikenn nan ki lanse divès dwòn pou pèmèt endividi ou di mwens sansal sa yo menm yo rekile nan aso nan atak yo menm yo te vize fè nan komin Kenskòf presizeman nan nivo Teleko. Trè byen. Nan menm Kenskòf, se pandan semèn ki sot ekoule a, enfòmasyon te montre ke bandi sa yo te atake divès espas ki nan komin Kenskòf. Èske nou ka di ke lapolis li pratikman gen kontwòl sitiyasyon an alè aktyèl ke n ap pale la? Nan moman n ap pale la, Désir Venès genyen plizyè espas ke malfra yo menm yo te gentan mete pye yo, genyen plizyè perimèt ke malfra yo menm yo te gentan ap penpennen, enben fòs de lòd yo, yo menm yo genyen kontwòl espas sa yo wi, fòs de lòd yo, yo menm yo repouse avèk fraka, enben nou kapab di divès nan eskòmòtè yo e nan repouse avèk fraka la tou, e Venès genyen plizyè nan yo menm ki tonbe, genyen plizyè nan yo menm ki tonbe. E nan tout raje e w ap wè kò malandren sa yo, nan tout raje e w ap wè kò sansal sa yo. S on fason pou m di w e divès nan espas ke mesye yo menm yo te gentan mete pye yo, divès nan espas ke malfra sa yo menm yo te gentan ap penpennen, enben fòs de lòd yo, mesye FADH yo menm yo repouse yo e se si yo gen kontwòl perimèt sila yo. Blaise ann avanse. Kounye a, banm tou gade avèk ou non, banm tou gade pou jodi lendi an la, kòman sa ye an tèm daktivite, si m sòti Kenskòf, m tou ap desann, m pa konnen si se Tomasen, si se Pèleren, si se Fò Jak, Fèmat, pou m tou rive nan kè vil Petyonvil, pou m brase Petyonvil lan, e wout de frè, pou n gade sa, kòman sa ye pou maten an la. Nou kapab di w, jodi a n ap bay Kenskòf do pou nou desann nan zòn Laboul, pase Tomasen, Pèleren, e rive nan nivo mache Tèt Dlo pou n rive jisteman nan nivo Petyonvil e tout espas sa yo, tout espas sa yo e aktivite yo, yo menm yo sanse ap fèt, menm ke se avèk anpil prekosyon. Nou remake gen kèk ti bis yo menm ki ap fè zòn sa yo, gen kèk chofè moto tou yo menm ki ap fè perimèt sa yo. E konsa tou, w ap jwenn divès chofè kamyonèt yo menm ki ap fè wout sa. E pou jodi a la, e toujou genyen, nou kapab di Blaise Peterson, e nan perimèt sa yo nou remake elèv lekòl. Jiska dat m ap pale ansanm avèk nou la, nou 6 jiyè, enben toujou genyen elèv lekòl nan lari, nan lari a. E kòm nou nan Petyonvil, n ap rete Petyonvil, enben nou kapab di w, enben aktivite yo menm yo ap fèt, swa aktivite komèsyal, swa aktivite transpò, aktivite eskolè la li menm li ap kontinye nan centre ville de Pétion-Ville. Ann gade an detay kòman sa li menm li ye nan Petyonvil, si w pase nan divès ri ki genyen nan Petyonvil, tankou ri Panamerikèn, ri Vilat, ri Rigo, ri Lanbè, ri Metellus, ri Borno, enben aktivite yo, yo menm yo ap eseye fèt avèk divès chofè kamyonèt, avèk divès chofè moto, enben aktivite yo menm yo ap fèt. Nou gade tou mesye genyen bank komèsyal yo, yo menm ki louvri pòt yo nan Petyonvil, biwo transfè yo anpil nan yo, yo menm yo fonksyonèl nan Petyonvil. E gade tou e divès mache ki genyen nan Petyonvil, mache Kokoye, mache Telele, mache Koloni, mache Chada, enben aktivite yo, yo menm yo ap fèt, divès ti machann, yo menm yo an penpan. E dayè jodi a se lendi, enben aktivite yo menm yo chofe, yo jouke nan komin Petyonvil, lè n gade sou diferan plas yo, tankou plas Bwaye, e plas Sen Pyè nan Petyonvil, genyen nou kapab di aktivite e ki ap fèt sou plas sa yo, genyen aktivite ki ap fèt sou plas sa yo, e nou kapab di sou plas sa yo w ap jwenn e gen kèk moun yo menm ki ap pran ti detant yo, ki ap pran ti lèz yo, e pou jodi a la, men mesye yè te genyen, e te gen kriye wi nan Petyonvil, lè m di te gen kriye a, e pa rapò avèk match foutbòl sa a ki te genyen e antre seleksyon brezilyèn nan avèk Nòvèj, e paske ou konnen toujou genyen anpil anpil fanatik Brezil nan Pòtoprens an Ayiti, enben moun yo menm ki te vin gade match foutbòl yo e sou plas yo nan Petyonvil, enben se te anpil kriye, se te anpil kriye mesye pa rapò avèk eliminasyon seleksyon brezilyèn nan, enben moun yo menm ki te vin gade ti match yo, ki te vin gade foutbòl yo, wi te genyen, te genyen, nou kapab di anpil, anpil dlo ki t ap koule e nan zye moun sa yo nan nivo Petyonvil. Men apa de sa, nou kapab di mesye aktivite yo menm yo ap bouje, yo ap fèt nan centre ville de Petyonvil kòmsadwa avèk prezans nou kapab di e fòs de lòd yo nan Petyonvil, yo la, yo la, yo ap eseye gade kòman aktivite yo menm yo ap fèt Blaise Peterson. Gon bagay ou touche la Claude frè mwen, m panse ke byen ke li bon, li son nouvèl, li nan aktyalite an, e paske li ankò ap fè deba, eliminasyon ekip Brezil la fas avèk ekip Nòvèj lan, e jounen te dimanch 5 jiyè a, kòman, kòman ou menm nan zòn paw, nan blòk paw, lari an, ou te wè sitiyasyon sa, swa avan match Brezil lan, e aprè defèt eliminasyon Brezil lan, kòman ou te wè lari, kòmsi atmosfè lan, vizaj moun yo, konpòteman moun yo sou sa Claude? E nou kapab di w aprè defèt, defèt sa Blaise Peterson, bon, moun yo anpil, anpil dezolasyon, e anpil dezolasyon sou vizaj moun yo, sitou e fanatik, fanatik Brezil yo, fanatik Brezil yo, men fanatik Ajantin yo pa bat kò twòp tou non, paske ou konnen e genyen konkirans sa depi lontan, e se vre Brezil ale, men ou pa twò wè, ou pa twò tande fanatik Ajantin yo, e Blaise Peterson, paske gen anpil moun ki fè kwè ke se pa twò bon, se pa twò bon non, Ajantin twò bon pase sa, e men Brezil la tou li menm li pa twò kòdyòm tou, li pa twò kòdyòm, men sou vizaj moun yo, se te anpil, anpil, anpil tristès, dezespwa, e apwè eliminasyon seleksyon brezilyèn nan e fas a Nòvèj de Haaland e kamarad sa a li menm ki fè 2 gòl nan match la yè, enben moun yo, yo menm ki te dezole apwè nou kapab di e match sa a li menm ki te fini 2 a 1 Blaise Peterson. Men gen anpil moun yo menm tou ki lage chay sou do e jwè Real Madrid la, Vinicius Junior, e lè yo fè kwè ke misye li menm li pat pran responsablite l pou l choute penalite a, e Blaise Peterson, anpil koze, anpil koze e aprè match ki la, men genyen e lòt match ki ap gen pou rive la, tankou Pòtigal, tankou Ajantin, yo menm yo la, yo rete nan mondyal la, se plezi, se anbyans, moun yo menm yo kontinye ap pran plezi yo nan foutbòl an Ayiti, Blaise Peterson. E m pral m pral fè yon ti poze sou apre sa m pral vini avèk Sévère. E ann tou gade kòman plenn nan li menm li ye pou maten an la. Alò, de yè swa jiska moun ap pale ak ou. Kòman plenn nan ye? Rantre nò kapital la pa twò pi mal pase sa, men Blaise Peterson sa kapab toujou rive nan zòn sat e ou kapab toujou tande kèk detonasyon paske E zèfèyis yo menm ki nan perimèt sa a, yo toujou ap simen dezagreman pafwa e nan zòn nan, tankou ekip chen mechan an, yo menm ki nan zòn Aral, yo nan zòn nan bò Lakouwòn, pafwa yo tire kout zam. Pafwa yo tire kout zam nan zòn sa yo. Men, apa de sa, si nou pase nan lòt bò a, sou wout 9 la, nou kapab di w aktivite yo menm yo ap fèt, va e vyen yo, yo menm yo ap fèt nan zòn sa yo. Tankou bis transpò chik yo de trè to, depi 6 zè nan maten, nou te remake plizyè nan yo, yo menm ki ap file sou wout nasyonal nimewo 1 an, sa ki prale Okap, ki prale Tèrye Wouj, ki ap rive jiska Wanament, nou te remake plizyè nan yo, e sesi se plizyè konpayi transpò chik nou te remake, yo menm ki t ap pran direksyon sa a, e nou kapab di tou plizyè minibis tou, e pap padap yo, yo rele yo pap padap, yo menm tou ki t ap pran direksyon wo avèk ba Atibonit peyi a, e pou maten an la, enben, se yon fason pou m di w, wout sa a, wout 9, ki relye wout nasyonal nimewo 1 an, an pasan pa zòn Ti Tanyen, Akayè, Kabarè, an pasan pa Senmak, Lestè, enben, wout sa a, li menm, aktivite yo menm, yo ap eseye fèt, men, chofè yo konnen sa byen, fòk yo respekte kondisyon yo, fòk yo aplike prensip yo pou kapab pase nan perimèt sa yo, pou kapab pase nan zòn sa yo. Depi se pa pa bwa pewòl ou fèt, ou konnen se chak jou, chak vwayaj ou pase, fòk ou bay kichòy la, fòk ou bay kòb sa a avèk sanginè yo menm ki nan pòs de peyaj nan perimèt sila yo. Claude, n ap fè yon ti poze sou nou va vin avèk Sévère e pou n kapab gade aspè politik la, men mwen menm mesye, kòm Dezi te pale m talè de konsènan e bagay FIFA, bon mwen menm m p ap fè twòp deba paske monchè lè lè otorite pale, mwen mete kò sou kote paske pale yo la p ap itil nou anyen. E rezon k fè m di sa se paske e gen anpil moun k ap pale de sa, menm federasyon ekip Bèljik ke Etazini pral jwe avè l la, menm yo menm yo sezi bagay sa. E jodi a gen moun ki tou ki di klèman, e nèg yo ap bay lemond rezon ke FIFA nan zafè foutbòl, a pa FIFA sèlman, e foutbòl pa t janm yon kesyon de talan sèlman, men se de gwo enterè, se de gwo anje e ki gen ladan, e sitou pa bliye se koup di mond. Koup di mond se chak 4 an yo òganize l. Koup di mond se pa toutan se menm peyi a k ap òganize l. Kidonk, paske w ap gade 2022, li te fèt Qatar. 2026 lan, l al fèt nan Etazini, Meksik, Kanada. 2030, li ka fèt, m kwè, swa Espay, Mawòk, ou yon lòt peyi ankò, si m pa twonpe m, Pòtigal. 2034, yo deja prevwa ke l ap fèt an Arabi Saoudit, sa vle di ke chak ane yo, chak 4 an pa bagay. E pa bliye pakou gen anpil ekip ki gen mondyal, ki chanpyon koup di mond, se le Brezil, se Lajantin, se Lirigwe, se Langletè, se Lalmay, se Litali, se Lespay. E m kwè se peyi sa yo, jiska moman n ap pale a la, ki chanpyon sa t rele koup di mond lan Désir. Kidonk, e pale de kesyon sa k rive a, M kwè ke Etazini ta renmen, pa gon peyi k la, menm Ayiti ou wè la ki te al nan mondyal la, peyi nou, malgre n konnen ke nou pa t prepare vrèman an tèm de pou n kapab di, nou pa t ranpli lè kondisyon pou n te kòmsi kreye anpil eksplwa, menm Ayiti, lefè ke w te la nan mondyal lan, ou toujou met nan tèt ou kapab chanpyon tou. Kidonk, pou m montre w ke se pa yon ti bagay piti k ap fèt la, jan w wè e gouvèneman ameriken an Donald Trump ap dirije a gen konpòteman sa. Men se parèt lèd paske jodi an e sa pral tou tounen la egzakteman yon lòt sitiyasyon reyalite nan kesyon FIFA. Enben menm jan ou fè konsiderasyon pou Etazini, men kèlkeswa lòt mondyal ki pral fèt nan lèt kòl pral fèt la, ou ka pare konsa ta repete, men lè sa a peyi sa a e kapab mande FIFA retire tèl bagay paske kèlke pa yon fwa w te fè l pou Etazini. Bon, menm lè gen moun k ap ba l lòt entèpretasyon, bon, moun yo nan plen dwa yo tou. Gen moun ki wè se paske se Lèzetazini, se gwo towo an. E sitou nan moman avèk yon Donald Trump, ou konnen towo sa a, avèk yon Donald Trump, se mèt latè, se wa latè. Men, ou konn sa m ka di yon moun? Ou konn sa m ka di yon moun? E sa fè m toujou renmen di sa, si w se chèf, ou se chèf. Si w pa ka chèf, retire kò w. Donald Trump pwouve se li k chèf. E li k chèf mond lan la. Malgre tout sa w ka di, se vre gen bagay li mal abòde ou la l fè chèf. Men dan lopinyon, dan lopinyon, dan la près amerikèn, dan la près mondyal, li moutre ke se li k chèf mond lan. Klè! Se li chèf mond lan. Ou konprann? Kidonk, m vle ke moun yo konprann sa k gen la. Gen bagay depi w pa ka goumen avè l pou gen rezon, se ba l vag. Men, lò bagay m ap viv nan mondyal la, mesye, Petèt ke m pa konn se paske Ayiti ta al nan mondyal pou yon dezyèm fwa ke mwen menm mwen gen chans viv li. Koup di mond, se vrèman se yon bèl fèt, bèl anbyans, bèl tèt ansanm, bèl viv ansanm ki pa viv ansanm Ayiti an. Paske m ap gade match dimanch yè swa la mesye, Meksik fas avèk Angletè. Mesye, m pap ba nou manti. Match la ap jwe nan Mexico Stadium. Azteca stad sa rele. M kwè se pi gwo stad meksiken ki genyen nan vil Meksik. Nan peyi Meksik dizon. Désir, stad lan tèlman gen meksiken. Yo, kòm si w ap di tèt ou èske pa gen fanatik Angletè. Men, Angletè pwouve le kontrè. 3 a 2. Bèl match, bèl tansyon. Men gen de bagay mwen viv apre m ap gade sou teren apre match mesye. Yo men, foutbòl rete foutbòl. Jwè yo se bay akolad, bay lanmen. M ap gade de fanatik Meksik, malgre yo lakay yo. Yo te gen dwa di y ap pete koken kòmsi goumen avèk fanatik Angletè yo. Men non! W ap wè lè match fini, sa k ap ba lòt lanmen, sa k ap sere lòt, sa k ap ba. Sa rap, sa moutre m tou, mwen menm ki te viv anbyans match Ayiti-Ekòs lan, kòman ke, kòmsi ou wè Ekosè yo, Ayisyen, paske se, se mondyal, se se fèt li ye. E nou viv li tou avèk Ayiti-Brezil, e nou viv li avèk Ayiti-Maròk. Se sa, e li, li menm jan pou tout lòt ekip yo tou. Gade yè, Brezil, Nòvèj elimine Brezil. Men, tout moun, fanatik Nòvèj yo kontan, fanatik brezilyen yo ap kriye. Se nòmal, paske pa gen moun ki ta renmen pèdi. Men m ap gade Erling Haaland ki ap, ki ap bay yon entèvyou nan, nan zòn miks lan apre match la fini. Ou wè Neymar, e pa Neymar non, ou wè e Vinicius pase epi l teke misye, epi nèg yo bay akolad. Yo bay akolad ke lavi kontinye men. M pa konn si w konprann non. W ap wè m ap gade match Mexique Angleterre lan, w ap wè lè match la fini, w ap wè e Jude Bellingham al chanje, li menm ankò k al chanje mayo avèk yon jwè meksiken, yon ti jèn ki gen 17 an, ki jwe premye koup di mond li. Sa yo se sa l ye. M pa vle di poutan pa gen goumen, pa gen bagay non. Men w ap jwenn sa. Paske w ap gade avan yè match Paragwe, Lafrans 100 mèt la. E Paragwe yo mèt la, nèg ou. Mwen menm, mwen menm, Kòmsi m ta di ke peyi m te nan mondyal e mwen p ap chofe Lafrans, men m ap chofe bèl foutbòl. Men mesye, Paragwen yo te debòde. Paragwen yo te debòde sou teren an. Yo pwouve klèman yo pa gen okenn nivo an matyè de foutbòl. Ke sa vle di ke gen de fwa sa rive. Antouka, m te vle fè apwòch pa m nan mwen menm. Sevè, ann avanse non mon frè, jan n te di l talè a, Fils-Aimé an deplasman, m pa konn si w gen de konsiderasyon sou kesyon koup di mond lan, eliminasyon Brezil, tout sa, ann avanse Sevè. Jan sa ap avanse la Blaise, Donald Trump ka di fò koup di mond lan tou rete kote l ye a wi. Pou jan sa ye la pou yon senp kout fil epi mande pou retire katon wouj e jwè ameriken an paske prensip rete prensip e w ap wè ke se se yon skandal ke l ye. Se yon skandal. Si w pran yon katon wouj, se yon skandal. W ap wè ke avan sa, Lè, lòske fot la te fèt, yo bay jwè ameriken an katon wouj, w ap wè yo te vin avèk imaj fot Messi te fè a. Nou sonje sa? Pou montre ke jwè ameriken an pran katon wouj, epi jwè Messi li menm, yo pa ba l okenn katon. Èske se pa sou sa Donald Trump jwe tou? Pou kapab retire katon, alò yo pa retire katon wouj la non. Yo mete la pa paske, paske se menm fot. Menm jan fot, menm fot la, menm jan. Menm fot la. Wi, menm fot la. Menm fot la. A di, premye, sa, alò, fot la an swa te gentan fè polemik. Paske anpil moun te di, kòman fè nou pa t bay Messi katon, poutan jwè sa k fè menm fot la, n ba l katon wouj. Donald Trump ka jwe sou sa pou l kapab mande, bon, menm lè misye di se 2 jwè ki frape ansanm, bagay sa yo, pou jistifye aksyon ke l fè a. Men peu enpòt, prensip rete prensip. Sinon, mesye, Pil deriv ki te gen nan match Ayiti kont Ekòs la an favè nou, nou te ka mande pou revize yo wi. Ah Mèt la, Ayiti, Ayiti ou rele ou gen non? Kiyès ou gen kòm gwo tèt? Ayiti ou rele frè. Li, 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 li twò fasil mesye pou ke nèg annik rele fifa pou di fon reevalyasyon epi yon sèl kou ou wè ke yo retire, yo di katon wouj lan, l ap aplike pandan yon peryòd de tan, m kwè pandan, apre yon lane. Ki radòt sa mesye? Bon ou pran katon wouj, w ap sanksyone pou match swivan an. Li nòmal. Se pou match swivan ou sipoze sanksyone. Se pa apre 1 an m fè m fè katon wouj lan. Epi apre sa mesye, si w wè sa kapab fèt, fò ke Kèlkeswa ekip k ap jwe kont Etazini, fò yo veye abit la. Abit la gen dwa pran nenpòt desizyon ki an defavè ekip advès la, n ap pale de ekip ki ap jwe kont Etazini an. E ekip ki pral jwe kont Etazini an, eta despri l gen dwa di kèt, depi anlè n pèdi match sa paske nou konnen kisa Donald Trump kapab fè. Wi se vre gen mafya nan foutbòl la, dayè w ap wè pou lajan, w ap wè sa. Kèlke, pa t gen okenn peyi mesye ki egziste apa Etazini pou l ta bonbade yon lòt peyi, touye yon pakèt elèv lekòl, ou pa t tande FIFA retire koup di mond lan nan men l. E 3 peyi k ap òganize, Etazini, Kanada, Meksik, yo te ka toujou retire koup di mond lan nan men Etazini epi yo kite l jwe ant Kanada e Meksik. Ann gade mesye, Larisi ki atake Ikrèn jouk jounen jodi an, Larisi yo mete l deyò nan kesyon spò oubyen foutbòl la. E se nan tout kategori mesye. Ke se swa nan kesyon klèb, ke se swa nan kesyon an seleksyon. Etazini rete l bonbade yon peyi. Tout lè mondyal la ap jwe Etazini ap bonbade Iran wi mesye. Ki lòt peyi ki t ap fè yon bagay konsa pou pa t tande yo sanksyone l, FIFA ta pa t ap pran sanksyon pou sanksyone l? Ok. Mentnan, mwen menm, misye vin moutre ke deja nou konnen se yon tip ki renmen fè le m'as-tu vu, se yon tip ki awogan kòmkwa misye ap dirije Etazini kòmkwa se fanmi l l ap dirije anndan lakay li. Li pa sou lòd la, li pa sou lòd la, sa l vle fè a e li pou l fè. M ta swete Etazini elimine rapid pou m wè kisa misye ap fè. Epi misye fè yon pale de sa, l di yo non, e lè n vizyalize kòmsi se yon nèg ki konn spò a. UEFA reyaji, yo di son, pou yo son skandal pou sa k fèt la paske pa gen afè patipri. Kounye a la nenpòt jwè k pran katon jòn oubyen katon wouj, yo gen dwa mande FIFA pou evalye l. De mèm tou pou ekip fransèz la ki gen entansyon mande pou FIFA reevalye katon jòn Olise te pran nan match la, nan match kont Paragwe a. Depi w gen non, depi w se gwo peyi ou gen non nan mondyal la, la mèt la aprè sa k rive alò ou ka fè, ou ka revandike yon bagay ki pase mal sou teren an. Non men yo gen dwa pa tande w. Ah, la l difisil. Yo gen dwa pa tande w. La l difisil. Men kòm se towo sa ki mèt latè nan moman. Ebyen sa m di w. Yo gen dwa pa tande w, yo gen dwa ba w yon bout pawòl. Sa vin kreye move presedan, Blaise. E sa vin retire tout cham ki gen nan foutbòl la. Kounye a la, ou lage, ou lage, ou menm mete kesyon politik nèt, nèt, nèt wi. Sa vin retire cham ki genyen nan foutbòl la, nan jwè a pran katon wouj, ke se swa se meyè jwè ekip la, yo, li pa t dwe fè fot la. Li pa t dwe fè fot la, e piske l fè fot la, li pran katon wouj. Mwen menm, m kwè ke sa se yon move presedan e m gen anpil dout ke Donald Trump pa pral fè tout sa l konnen pou Etazini kontinye rete nan mondyal la. Ok? M gen anpil dout de sa. Men a note, a note fò m di w sa tou, yo gen yon bèl ekip. Malgre tout sa k ap gen la, yo gen yon bèl ti ekip nan mondyal la. Wi, yo gen yon bèl ekip. Yo gen bèl ekip nan mondyal la. Fò n dakò sa, kòmkwa, kòmsi fò nou pa. Mwen menm m p ap gade aspè sa lòt bagay k ap men kòmsi si n ap rete nan la reyalite, yo gen bèl ti ekip. E nèg ki pran katon jòn yo, yo mande pou di nan atakan an. Misye se yon nèg, aktyèlman la m kwè se misye, nan mondyal la m kwè misye meyè bitè pou meyè bitè pou Etazini, ok, pou ekip Etazini nan moman. Misye jwe byen, sa vle di, prezans misye nan match lan, e kapab kreye anpil, anpil okazyon e kapab vrèman panike at e defans ekip Bèljik lan. Antouka. Wi, wi, men yo pat voye misye al fè fot la, Blaise. Se pa yon moun ki te telegide l pou l al fè fot la, ou fè fot la, ou sanksyone, ou sanksyone. Pa de kesyon se ou ki meyè jwè ou pa. Menm si nou kapab di Messi te fè menm fot la, li pat sanksyone. Nou kapab di sa, men sepandan, De fèt, li pran katon wouj. De fèt, li te sipoze rate premye match la. Li te sipoze rate premye match la. Pa gen kesyon, kesyon o entèl te pran katon wouj, entèl te sesi, entèl se sela. Li pa dwe konsa. Mwen menm li klè. Kesyon politik la, li enkli twòp nan foutbòl la e Donald Trump, menm jan moun yo konn abitye di, se gate sa ke li. Se gate sa ke l ye. Mwen menm, mwen kwè ke sa enpòtan pou ke nou mansyone sa. Mentnan, mesye, Ann fon gade, talè a Désir ki t ap bay enfòmasyon, bon, ou te mansyone de sa Blaise, anplwaye sivil an pnh la ki malerezman viktim, bon, jan de videyo sa yo, sa fè lontan mesye m pa gade yo ankò, m pa gade yo paske sa e bagay kanibal nèt, kanibal nèt, e sa ki grav la, E lòske w konnen pa gen anyen k ap sove w, w ap mouri kanmenm epi nèg la ap matirize w. Pandan l konnen l ap touye w kanmenm wi men l fè w soufri avan l touye w. Kòman pou w ka pran M kwè se pa premye fwa non jan de bagay sa ap rive mesye. Koupe zò pou bandi ap koupe zòrèy moun nan fè l manje l nou sonje sa te repete deja. Èske se nan depatman Latibonit? Èske se nan depatman Latibonit? Yes. Sa li vin tounen kòm yon pratik. Mentnan mesye. Men se grav wi. Yon moun ki anplwaye sivil, sitou nan depatman k ap jere anjen lou, se yon kout dwèt wi k fèt. Yon kout dwèt ki fèt. Ou wè jan de ka sa yo lòske yo repete, moun p ap deside. Gen de travay, menm lè l se anplwaye sivil, lapolis li p ap vle fè l. Li p ap vle fè l. Kòman ou ka konprann pou gang nan gentan konnen se misye ki konn paske nan Angelou yo ye a, m pa kwè yo gen kontwòl misye. Se yon moun ki nan mitan misye, nan chan l, ki bay enfòmasyon an. Lòske l bay enfòmasyon epi yo rive yo pran misye. Nan, Blaise di yon bagay ki enpòtan, e madanm misye ansent. Ann di madanm misye al tonbe sou videyo sa. Ou konnen ki chòk sa ka rive, fi a ka pèdi vi l, e bebe a ka mouri tou. Paske sezisman ka pran l, e gon maladi yo konn di fi yo konn fè wi lè yo, eklè, e pa eklè, eklanmsi, m pa sonje mo a. Eklanmsi. Yes. Èske e pa lè l fin akouche l ka fè maladi sa? Menm lè bebe a nan vant li l ka fè l? Pandan peryòd akouchman an. Wi, wi, m konn plis tande, yes. M konn plis tande pandan peryòd akouchman. Ou wè tout sa, li pral gen gwo konsekans sou lavi l. E w gen dwa wè pandan l anplwaye sivil la, gen nenpòt 5, 6 mwa yo pa janm peye l wi. Pandan l anplwaye sivil la, pandan l ap riske vi l la. Menm prim de risk yo gen dwa pa janm ba li. E sa pral fè ke anpil moun pral gen krentif pou yo fè pati, pou yo fè jan de djòb sa yo. E moun ki ap pilote Angelo an, yo ekspoze. Yo ekspoze avèk koktèl molotòv, yo ekspoze avèk kout bal, yo ekspoze avèk pyèj bandi ka mete pou yo, e yo ekspoze avèk menm moun nan, se yo ki kapab pwente yo di dwa, fè foto yo, voye bay bandi. Ou gen dwa wè pou konbyen kòb petèt yo gen dwa bay enfòmasyon, pou 50 mil goud, pou 75 mil goud, pou 100 mil goud. Kounye a, lè ou menm ou fin pran 50 mil goud, ou di men kiyès ki konn pilote anjen lou lapolis lan, lè w ap gad videyo a pou wè pou 50 mil goud ou wè y ap rache zòrèy moun nan pou fè l manje l ankò. Pou 25 mil goud, pou 75 mil goud, pou 100 mil goud. E kòb yo ba ou a, li pa fè 2 jou nan men w paske w al boule l. W al boule l nan fanm, w al mache bwè kleren paske w konnen sa w fè a, ou mal fè l. Men lapolis lan tou. Fò lapolis lan fè anpil pridans tou mesye. M gen enpresyon lòske moun yo ap fè jan de travay sa yo, gon pwoteksyon yo pa ba yo. Kòmsi yo lage moun yo aladeriv, gon pwoteksyon yo pa bay moun yo. E menm moun k ap travay nan jan de travay sa yo, m pa di ke pou yo mefyan, men fò yo fè anpil pridans. Fò yo pa lage vant yo, fò yo pa al di moun, paske depi w pa konn moun nan, ou pa ka pral bay moun nan enfòmasyon de ou men ki travay w ap fè. Paske menm bandi yo konn enfiltre sèk zanmi w pou gen enfòmasyon de ou, pou konnen si w ap travay tèl kote. E jiska mentnan m pa wè, m pa konn si m twonpe m, men m pa wè lapolis ko di anyen sou sa non mesye. Yo pap di anyen monchè. Yo pa di anyen monchè. M pa wè lapolis ko di anyen sou sa non. Yo pa di bagay sevè. M pa, m pa, m pa, bon, bon pou m pa twonpe m mesye, pou m pa twonpe m, men bon kòm mwen, mwen abòne avèk paj yo a, wè mwen sou li la mesye, Ok, dènye dènye tèks yo pibliye la se aspiran polisye 37 tyèm pwomosyon polis nasyonal la ki resevwa yon lo ekipman ki destine pou akonpanye yo pandan fòmasyon nan lekòl nasyonal polis la. Ok, Lansman premye edisyon Lig Kan konpetisyon, tou sa, pa genyen l. Pa gen okenn kominike ki soti sou sa non. Ok, pa gen okenn kominike ki soti sou sa. Sètadi, si, kounye a, kisa w pral di lòt moun ki deside sèvi pnh la? Anyen. Anyen ou pa pral di. Mwen menm, mwen rete kwè ke nan sa nou ye la, nou antrave. E jan de ka sa yo, lè yo repete, mesye, montre ke jan ke bandi yo, yo byen kowòdone sa y ap fè a. Kote lapolis gen difikilte pou enfiltre bandi yo, pou lokalize de seri de chèf de gang, bandi yo fè sa rapid yo menm. E tanzantan, ou tande y ap pran, y ap pran moun. Kòman w ka konprann nèg la monte machin mesye, li desann machin, bandi an konnen nan ki machin li ye, men ki rad ki sou li. Dènye egzanp lan, nou sonje jèn gason sa ki t ap soti Akayè mesye. Nou sonje sa. Jèn gason te pran epi yo touye l, fè l rele zanmi l, epi di l nan brigad, epi yo touye l. E pa premye fwa non jan de ka sa yo ap rive. M di nou sa deja, gen yon dam ki konn al achte Akayè, li di sèl ki lè yo kanpe machin, sof si yo gon moun yo bezwen nan machin nan. Mesye, kòman pou bandi an Kabarè, moun nan ap soti Pòtoprens oubyen l ap soti Akayè oubyen Senmak, li gen tout enfòmasyon de moun nan. Ki rad ki sou li? Gen de gwoup de moun. Gen de fwa menm moun k ap travay a chofè a, travayè a k ap chaje machin nan, yo se toutè bandi. Gen de fwa menm chofè machin yo konn bay enfòmasyon sou moun k ap monte nan machin nan mesye. Fò n pa inyore sa non. Menm jan gen de chofè machin ki konn ap ede Jean Ernest Muscadin arete de seri de bandi. Bandi yo tou genyen sa tou. Paske kisa chofè machin nan pral di? L ap bat pou l gen yon kominikasyon, pou l zanmi bandi an, pou l ka travèse pi fasil depi l wè yon moun, depi l wè yon moun li bay enfòmasyon de moun nan. Men m poko janm tande gen arestasyon k fèt sou sa non mesye. Di m depi kilè ou tande bandi ap pran swa chofè moto oubyen monte nan machin pran moun, swa al pran moun nan lakay l oubyen ou pa janm tande gen okenn arestasyon ki fèt pou tande yo pran entèl entèl paske l te toutè bandi, li t ap bay enfòmasyon sou moun k ap monte machin. M pa janm tande bagay konsa fèt. Poutan, plizyè fwa bandi ap monte nan machin pran moun, bandi pral pran moun, al chèche w lakay ou, fizye w di w ap travay avèk bandi. Sa se grav mesye. E sa vin montre w bandi yo tou pwisan. E pou nou, ou mèt fini avèk dènye pwen sa nou de Sévère pou m konnen, èske kisa w genyen kòm evolisyon, kòm nouvèl, kòm done adisyonèl, e swa konsènan dekrè oubyen konsènan Alix, se Alix al patisipe nan 51 èm reyinyon e chèf deta gouvèneman caricom yo. Wi, Blaise, e genyen jodi an premye minis lan ki pote vwa peyi Dayiti nan 51 èm somè caricom nan, e li te patisipe pandan li te kite peyi an yè, yè pou l t al patisipe nan aktivite sa ki ap fèt Sent Lisi. Seremoni an te dewoule an prezans chèf deta, gouvènman eta manm caricom, sekretè jeneral kominote Karayib yo, madam Carla Barnett, epi wot pèsonalite rejyon. Nan okazyon an, prezidan sòtan caricom nan, Doktè Terence Drew, premye minis Sent Kits e Nevis lan te ofisyèlman pase mayòt la bay Philippe Pierre, premye minis Sent Lisi an ki asime dezòmè prezidans tounant òganizasyon. Nan entèvansyon respektiv yo, 2 dirijan yo soulinye nesesite pou ranfòse inite, solidarite, konsètasyon rejyonal nan lide pou relve efikasman defi komen Karayib la ap konfwonte. Nouvo prezidan caricom nan, li lanse apèl bay eta manm yo pou ranfòse kowoperasyon yo nan lide pou relve kolektivman anje ki lye ak sekirite, lit kont kriminalite transnasyonal, rezilyans klimatik epi sekirite alimantè nan devlopman ekonomik epi apwofondisman entegrasyon rejyonal. Bon, Laprimati di patisipasyon Premye Minis lan nan somè sa tradui enpòtans gouvènman repiblik la pou akòde ak enstans estratejik sa konsètasyon politik. Yo reyafime volonte peyi Dayiti pou kontribye aktivman ak ranfòseman kowoperasyon rejyonal, konsolide patenarya nan caricom epi pwomouvwa repons kolektiv ak sèvi stabilite, devlopman dirab ak enterè siperyè nasyon an. M gen enpresyon l ap difisil pou gen tèt-a-tèt wi ant Premye Minis la avèk dòt otorite aprè l te fin refize resevwa caricom. M panse l ap difisil anpil pou gen reyinyon bilateral. Bon, antouka n ap swiv, puiske se plizyè jou aktivite ap fèt. E m panse o kou de la jounen nan emisyon petèt Kalfou Verite n ap gen plis detay. Èske premye minis lan te pale avèk dòt responsab peyi nan rejyon an, fè echanj epi gade kòman yo kapab kolabore ansanm. E bon, jan yo toujou soti kominike a pou 2 peyi yo toujou kolabore nan enterè yo chak. N ap swiv pou n wè. Ban m fini nèt avè w. Pa gen done sou dekrè a, anyen. Kòm done anplis sou kesyon de dat k ap sikile. Ou poko genyen? Non, m poko gen done sou sa paske depi semèn dènyè genyen plizyè konseye, plizyè anplwaye, kad nan enstitisyon ki an misyon, ki an misyon, k al fè fòmasyon pou kesyon moun pou bay rejis, ajan rejis elektoral. Yo nan misyon la depi semèn dènyè. Nou ap bouske enfòmasyon toujou. Tout maten an la gen moun ki kontinye al nan misyon. N ap bouske enfòmasyon sou sa. M panse otomatikman kalandriye a soti, moun nan ap fè m jwenn li, kòm li toujou voye enfòmasyon pou mwen. Dakò. Mèsi. Dosye dekrè elektoral sa pouvwa mete deyò a avèk KIP a Désir, nèg yo klèman ap bare lawout avèk ansyen senatè Grandans peyi an. Lè m di ansyen senatè Grandans peyi an, nèg yo bare lawout avèk Guy Philippe paske anndan dekrè sa gen yon atik ki di depi w te pran prizon, te kondane aletranje, ou p ap kapab patisipe nan kous elektoral lan. Fòk gen yon dokiman ki pwouve ke, kòmsi, ki ba w otorizasyon valide pou w kapab patisipe nan kous elektoral lan. Depi w te pran prizon an Ayiti, prizon aletranje, ebyen KEP a klèman di ke ou p ap kapab enskri kòm kandida pou kèlkeswa pòs nan pwochen eleksyon an. Men kounye a, an nou gade reyalite a devan je nou. Kiyès kòm lidè ki pwisan nan moman an? Byen di, kiyès nan lidè ki pwisan nan moman an ke nou konnen te pran prizon aletranje, bon, ki te kondane aletranje, ki pije pèn li, ki rantre ann Ayiti e ki fè de twa jou nan dcpj e aprè sa ki libere? Li rele Guy Philippe. Sa m ap di a, pa gen anyen de patizanri ladan l. Pa gen anyen de santiman ladan l. Men se yon reyalite, se yon verite ke l ye Désir. Men kounye a, lè yo di ke depi w te pran prizon ann Ayiti, ou p ap ka patisipe nan pwosesis elektoral lan, èske Nenel Cassy p ap ka patisipe kòm li te pran prizon? Èske Alfredo Antoine Junior p ap ka patisipe paske li te pran prizon kòm ansyen depite Kenskòf? Èske Profane Victor te pran prizon? Alò, p ap ka patisipe paske li te pran prizon. Jiskaprezan, Profane nan prizon a midi an. Èske Magalie Habitant p ap ka patisipe paske li nan prizon? E m ta renmen zanmi k ap gade emisyon sa avè m la jodi an. Maten an nan Kalfou Verite. Paske ou konnen memwa m, memwa m ka yon ti jan chape m. Di m kiyès moun ke n konnen kòm lidè politik, kòm aktè politik nan moman la sou teren an la, ke n konnen ki pran prizon, ki p ap ka patisipe nan eleksyon k ap gen pou fèt la yo, apre moun ke m site la yo. Pa egzanp, Guy Philippe, paske l te kondane nan peyi etranje, gen Nenel Cassy, paske l te fè plizyè mwa prizon, byen ke plizyè semèn prizon, dizon, byen ke lajistis te lave Nenel Cassy, yo te lave Nenel Cassy, Alfredo Antoine Junior, yo te lave Alfredo Antoine Junior byen ke l te pran prizon, Profane Victor ki nan prizon jiskaprezan, Eleonore Desvallons ki te pran prizon, Edwin Tonton ki te pran prizon, Magalie Habitant ki nan prizon kounye a. Ansanm de moun sa ke mwen konnen, si n gen de lòt moun ke n konnen ki te Arnel Belizaire, Arnel Belizaire, m bliye te w sa, Arnel Belizaire ki pran prizon plizyè fwa, ok, men ki lage resaman la, pou m site moun sa yo, kiyès ke w konnen kòm moun ki te ann Ayiti, oubyen ki pran prizon aletranje ke lòt moun ki p ap ka patisipe nan kous lan. Se pou nou di ke se yon dekrè elektoral ke gouvèneman an li reyamenaje, repase men ladan l pou l ka fasilite ekip li pran pouvwa kèlkeswa lè k ap gen eleksyon nan peyi an. Èske nou konprann sa m vle di a? Pandan ke ekip pouvwa ap bare lawout avèk yon ansanm de moun, men Menm pouvwa sa Désir, y ap ouvè pòt pou fana pou patizan yo. Paske kesyon deklarasyon patrimwàn, kesyon dechaj, nèg yo prèske vle fasilite ekip yo pou yo gen dokiman sa yo pou yo ka al patisipe nan pwochen eleksyon k ap gen pou fèt nan peyi an Désir. Kòman nèg yo m fè se plezi pou nou ansanm Désir. Felisitasyon nouvèl e anfòm, trè kontan pou nou rejwenn pou vin enfòme zanmi entènot telespektatè nan Kalfou e Verite. Tankou jan w di l lan, Blaise, gouvènman ap jwe tou pou latak, sansib a la gachèt, avèk yon ansanm de moun li konnen ki pratikman genyen yon sèten de vizibilite pa rapò avèk sa ke yo kreye kòm deba nan mitan sosyete a, ebyen li deside bare moun sa yo nan nouvo dekrè elektoral la. Ou gade ansyen senatè Guy Philippe ki pratikman li menm te fè prizon Lèzetazini Damerik, selon gouvènman se pa se pa nan akademi l t ale, te gen yon rezon ki te koz ke yo te arete l, ebyen ansanm sa yo, yo pral pèmèt ke ansyen senatè a li kab pa li kab pa ka patisipe nan eleksyon. Eske, kounye a kesyon ki ap poze, eske reyèlman yon moun ki fè prizon, ki pije pèn li, ki libere, eske lajistis kontrenn li, eske gouvènman sa a, li kapab retire dwa sivil ak politik ke sitwayen sa a, li rive genyen? Eske se pa yon sòt de vyolasyon ki sanse ap fèt anndan dekrè elektoral la, nan tout gwo kesyon ki ap poze bò kote de moun ki ap analize konpòteman konpòteman gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a. Anpil moun gade lespri favoritisme. Se de moun ki petèt k ap bare lawout avèk de gwoup ki pwòch gouvèneman an. Ebyen, yo jwe, y ap jwe tou pou latak. Y ap veye moun sa yo. Y ap eseye donk mete yon ansanm de pyèj pou anpeche ke moun sa yo vin tounen anbara pou nèg ki pral patisipe nan eleksyon yo. Men èske l pa dòd moral egalman? Kesyon sa yo ap poze. Paske si yon nèg ou fè prizon pou akizasyon ki lye avèk dwòg, yon nèg ki pran prizon sou baz dakizasyon nèg ki ap finanse teworis gang anndan peyi a, ebyen gade kesyon sa a pou omwen konnen èske moun sa yo kab patisipe nan eleksyon, li ta dwe kolèj elektoral la, gouvènman an e ansanm aktè yo, se yo menm ki ta pou predefini ou deside sou sitiyasyon sa a, men se pa Alix Didier Fils-Aimé pou kont li ki ta dwe pran pozisyon, selon plizyè aktè nan reyaksyon yo. Enfòmasyon nou dispoze pou maten dimanch 5 jiyè 2026 lan, byen bonè nan maten, lapolis ki jwenn sipò Task Force lan mennen yon operasyon, yon ofansif alankont de gang nan komin Kenskòf. Paske bandi yo depi yon bon bout tan, y ap eseye fè de pote boure de atak sibtil, de atak sible nan yon ansanm kominote ki twouve l nan komin Kenskòf. Otorite polisyè yo, yo pran dispozitif pou anpeche manb nan mitan popilasyon an viktim. Enfòmasyon ki disponib yo fè kwè gen plizyè bandi ki blese mòtèlman nan kad ofansiv sa ke lapolis fè nan komin Kenskòf. Aprè travay pou reyabilite ki fèt nan baz militè Vètyè, Fòs Ame Dayiti, li resevwa ofisyèlman dimanch 5 jiyè 2026 lan 665 nouvo rekri, pami yo gen 98 fanm, pou yo kapab kòmanse nan sa ki gen pou wè avèk fòmasyon militè yo. Etap sa a, selon ministè defans, ki make yon etap enpòtan oubyen yon nouvo avansman nan pwosesis pou ranfòse kapasite fòs lame Ayiti pandan nouvo sòlda yo pral resevwa fòmasyon nan sant ki modènize pou pi byen prepare yo pou misyon defans ak sekirite ke yo pral angaje andan peyi a. E gwo kesyon ki ap poze. Antretan, nan kad patenarya militè operasyonèl SARE, 25 sòlda Fòs Ame Ayiti resevwa semèn pase a yon fòmasyon entansif anba sipèvizyon 33 zyèm rejiman enfantri maritim lame fransè e bò kote pa yo, fòmasyon sa a ki te gen ladan l konba nan zòn iben ak espas ouvè, mach militè, sesyon tir ak bal reyèl, premye swen militè, sesyon tir ak bal reyèl yo, yo te òganize tou sou chan batay pou wè kijan yo kapab gen pi bon konpòtman, enspeksyon sou machin sispèk epi egzèsis taktik sou tèren, se sa yo ki te fèt pou omwen ede fòs lame Dayiti li prepare davantaj pou gade kesyon Blaise Peterson. Grenadye yo pratikman kontinye ap resevwa de ochan nan men kominote ayisyèn nan, ke l te Lèzetazini Damerik nan èpòt de Miami, ebyen plizyè nan grenadye yo pami yo Eksperyans Nazon pratikman te jwenn yon akèy chalere. An Ayiti pratikman gen de aktivite ki kontinye ap mete anfaz pou jwè ki fè pati seleksyon nasyonal la ki ap fè kout tèt anndan peyi a Blaise Peterson. Ansanm pwen sa yo ak divès lòt, nou pral gade pou pèmèt ke moun yo konprann pi byen sa k ap pase anndan peyi a. Dezyèmman, se kon travay nou pral eseye fè avèk zanmi yo la, kote ke e nou gen de reyaksyon, sitou pa egzanp reyaksyon yon nèg tankou Claude Joseph, ke nou konnen Claude Joseph li menm, misye klè ke l pa nan, yo pa nan fize men ankò, E Claude pa nan fizeme ankò, e se yon ak jodi a ki, se vre, Claude pou eleksyon, men Claude Joseph, misye konprann ke jodi a, bò kote Alix Didier Fils-Aimé, avèk kesyon dekrè elektoral sa a, se de estrateji, se petèt tan ke Fils-Aimé ap fè pase, paske kèlke pa, li pa gen volonte reyèl vre pou l òganize eleksyon nan kontèks peyi ap konnen la, nan jan kriz nan ye la, Paske kèlke pa, sitiyasyon an parèt vrèman konplike. Men kounye a gen moun k ap di, èske Fils-Aimé se pa yon demagoji l ap fè pou moutre ke kominote entènasyonal lan li vle fè eleksyon, ou di mwens ke li vle demare pwosesis lan, epi pi devan, Kounye a poutan ka vin parèt anfas kwense pou di bon, nou wè m te kòmanse deja, e nou oblije ban m ti tan, nou oblije ban m sesi, nou oblije ban m sela, paske sa Fils-Aimé di tèt li klèman, 2026 lan, ekip li an dwe fè 1 an sa. E pa bliye Fils-Aimé li menm, novanm 2026 k ap rive la, ap ba l 2 zan. Ap ba l 2 zan kòm premye minis. Paske li m pran fonksyon depi novanm 2024. Novanm 2025 pase ba l 1 an. E nou prèske rive nan mwa novanm nan paske nou nan mwa jiyè. Nou nan setyèm mwa nan ane a. Nou imajine nou. Donk jodi an, lè w gade konpòteman Fils-Aimé, lè w gade reyalite an, ou nèk ke di tèt ou ke, ey, sitiyasyon sa a, se yon sitiyasyon ki parèt trè konplike, trè difisil pa rapò avèk konpòteman Fils-Aimé. Men kounye a, aktè k ap reyaji yo, paske m kwè genyen opozisyon pwogresis lan, opozisyon pwogresis lan, ki di tèt li ke yo relanse batay kont Fils-Aimé an, samdi avanyè lan, yo egzakteman te bat tenèb, èske apati de jounen lendi an, yo pral yo pral lanse pou de bon seri mouvman yo Désir, nou pral gade, nou pral kesyone sa, nou pral analize sa Désir. Men jan nou di an, banm vini avèk Claude Joseph tanzantan, an fonksyon de sa l ap di la, paske l te envite nan emisyon analiz sou Metropole, n ap gade l epi nou n ap fè dè konsiderasyon Désir. Banm vini avèk Claude Joseph epi n ap avanse nou menm. Ki si enpak la de bòn fwa, paske nou sòm dè demokrat konvenki, nou kwè fòk gen stabilite nan peyi a, nou kwè fòk genyen eleksyon anndan peyi a, donk nou siyen pak la. Mentnan kounye a, se responsabilite moun k ap dirije yo, ki genyen antre nan monitè, pou yo te pran ansanm de dispozisyon ke pak la li menm li te prevwa yo. Men tou se responsabilite yo pou yo deside twonpe nou oubyen deside pa twonpe nou. Donk sètadi ke se pa nayivte lè demokrat ke nou ye, nou gen yon responsabilite istorik pou nou angaje peyi a sou ke sou wout stabilite. Paske nou menm nan ede se stabilite ki enterese nou, nou menm nan ede se sekirite ki enterese nou, nou menm nan ede se eleksyon cette année même qui nous intéresse. Mentnan, e wi nou nan yon enpas politik, paske 20 mwa aprè, n'est-ce pas, ke premye minis lan, li se premye minis, men 5 mwa aprè ke li menm se sèl mèt a bò, pa genyen aks woutye yo nò, sid ki louvri, pa gen yon bandi notwa ki netralize, donk kesyon ensekirite a okontrè, Gang yo, bandi yo ap pran plis teritwa chak jou, men plis ankò, jodi a nou gen 2 milyon moun anviwon ki se de deplase entèn, ki pase de pwopriyetè a lokatè a sanzabri. 2 milyon moun. Nou gen 6 milyon moun ki se de deplase entèn. Ankò yon lòt fwa, eskize m, 6 milyon moun ki ap fè fas avèk ensekirite alimantè. 2 milyon deplase entèn, 6 milyon k ap fè fas a ensekirite alimantè, kidonk ki pa ka manje. Nou sou setyèm ane konsekitiv de kwasans negatif. Donk, ou nan yon sitiyasyon ki alarmant. Se pa yon sitiyasyon kote moun ki ap dirije yo, yo genyen liks pou yo fè nenpòt ki bagay. Donk, yo gen yon responsabilite ke mwen panse ki pa asime, donk ki vin mete nou nan yon enpas. De tout fason, Gon enpas ki karakterize e ki manifeste pa yon konfli ki ouvè, m pa konn ki nati li jodi a, antre l'exécutif et le Conseil électoral provisoire. Donk jodi a, pa genyen. pa gen okenn sètitid sou kilè n ap òganize eleksyon. Ou genyen yon sitiyasyon ki merite redrese. Donk nou menm nan EDE, nou kwè nan redresman sitiyasyon jodi a, paske evidaman nou menm an menm tan, nou pa nan yon dinamik tranzisyon pwolonje tranzisyon aprè tranzisyon. Plis tan tranzisyon sa fè, se plis enstabilite ke n ap genyen. Donk nou bezwen ke tranzisyon an fini, nou bezwen nou bay pèp la yon randevou pou yo chwazi ki moun ki pou dirije yo, kiyès yo panse ki merite sanksyone. Paske dezòmè, apati de travay ke EDE ap fè sou teren an, nou wè moun yo anvi viv, paske kondisyon yo ap deteryore, moun yo anvi viv, moun yo anvi viv nan lapè, moun yo anvi gen aksè ak lopital, aksè ak bon jan sante, e aksè ak bon jan wout, elektrisite, etsetera. Donk moun yo bezwen viv. Donk se responsablite nou menm kòm lidè politik pou nou asire sa. Men si chak moun ki gen pouvwa a bezwen rete pou toutan gen tan, enben moun sa yo p ap janm reponn avèk randevou sa a pou yo chwazi ki moun yo kwè ki pou dirije yo. Avan nou travèse nan lòt sijè, ou sot pran yon ansanm de chif e pa rapò a imaj EDE vann sur les réseaux, dans les médias, se yon pati ki plis ou mwen estriktire pa rapò a yon pakèt lòt. Èske, bon, m konnen tout statistik se domèn ou, èske tout chif sa yo nou fè yon kontre, m pa konnen, sondaj pou nou wè egzakteman si se pa de chif ke l'ONU ap gonfle pou rann ke sitiyasyon plis dramatik ke l ta ye? Bon, ekoute, nou menm nan pati politik EDE, kou ou kapab konstate, se yon pati ki trè estriktire. Se le parti politique le mieux structuré dans le pays aujourd'hui. Donk, se le constat, e m te kapab di yon konsta ki inanim, menm nos plus farouches adversaires, enben yo rekonèt ke jodi a gen yon travay de structuration et de modernisation k ap fèt nan yon pati politik sou echikiye politik la, e yo felisite pati politik EDE. Bon, sa pa ban nou gwos tèt, n ap kontinye travay pou nou òganize pati a, striktire pati a, gen yon veritab ankraj teritoryal, kouwè nou kapab konstate EDE prezan nan tout peyi a, EDE prezan nan tout komin yo, nan tout depatman yo, men gen yon ankraj sosyal tou, atravè de diferant estrikti ke nou rele mouvman, mouvman jenès EDE, mouvman fanm EDE, mouvman anseyan EDE, mouvman ouvriye EDE, mouvman peyizan, se de estrikti ki, e m te ka di anvi anndan pati a, ki sèvi dentèfas antre sektè sosyal sa yo e pati a. Donk se de veritab, m ta ka di se yon veritab machin ke pati politik EDE ye an tèm dòganizasyon. Efò sa a, genyen lòt ki te tante fè l, gen lòt ki plizoumwen reyisi, gen lòt ki pa t reyisi. Men jodi a, efò sa a li rekonèt de patou e nou ta swete ke se li li vin kontajye sou nan espas politik ayisyen an. De tèl sòt ke tout lòt pati politik yo menm ki nan sousi demokratik, paske yo ta kapab imite l, paske pati politik yo, yo dwe yon pilye pou demokrasi a. Yo pa dwe yon obstak. Ò, ki sa k rive ou gen 320 pati politik nan peyi a? Enben, avèk jan pati politik yo, proliferasyon pati politik yo sou espas politik la, li vin plis yon obstak nan pou demokrasi a ke yon pilye pou demokrasi a. Kidonk, nou menm nou vle jwe wòl pati politik paske nou panse tout bagay nan yon demokrasi kòmanse pa lè pati politik. Donk, EDE ne de yon nesesite pou fè politik otreman, e se egzakteman sa n ap fè. Mentnan, sajisan de estatistik, evidaman, nou menm, nou menm nan pati politik EDE, nou gen de komisyon ki ap travay, de komisyon teknik. Nou gen yon komisyon ekonomi, finans ak bidjè, nou gen yon komisyon jiridik, nou gen yon komisyon politik, ki yo menm yo travay regilyèman nan pwodui de memorandòm ki pou fasilite, anfen, bay dirijan k ap pale yo des éléments de langage. Evidaman, done sa yo, yo, yo travay ansanm avèk yo, e se de done ki vyab, ki reyèl. Èske jounalis kapab gen posibilite pou konsilte de dokiman ke EDE pwodui, pa egzanp? Ah, bien sûr, bien sûr. Les journalistes, EDE se sèl pati politik ki veritableman tout sa l ap fè, li enskri nan yon dokiman, genyen yon dokimantasyon veritableman rich nan pati politik EDE. Donk, wi, byen si, paske, alò, fò m di nou gen anviwon 20 komisyon teknik e tematik. Et les directeurs de ces commissions yo fòme ce qu'on appelle le cabinet exécutif. Le cabinet exécutif ap rankontre, se kòm un véritable conseil des ministres avec des techniciens ki se des porteurs de dossiers. Donk, m di conseil des ministres paske se pa de conseil des ministres nou gen jodi yo, men veritableman se des porteurs de dossiers ki se de moun ki fen. Yo ba yo pote tout malè, men pa bliye ke, e daprè eksperyans ou nan tèt primati lan, kisa ki koz sistematik de pak la. Sa se enpe nan diskou Claude Joseph, men m panse ke n ap gen pou n kontinye ansanm avè li, men ban nou gade de lòt reyaksyon Désir, paske sa ki enpòtan, se wè kòman ke yon ansanm de aktè kòmanse ap reyaji avèk koze eleksyon k ap pale a. Tande byen, anpil aktè kontinye ap reyaji, paske w kwè ke jodi an, pa gen eleksyon ki posib avèk Fils-Aimé e sitou fason ke Fils-Aimé ap mennen bak peyi a. Anpil aktè konprann ke jodi a, ke okenn eleksyon pa posib avèk Fils-Aimé. Okenn eleksyon pa posib avèk Fils-Aimé. Kounye a, ann gade, èske aktè sa yo, jodi an la, yo gen otan de pouvwa nan men yo pou yo kapab e kòmsi mete Fils-Aimé an difikilte. Èske aktè sa yo jodi an la, yo gen ase zam nan men yo? Ok? Èske yo gen ase zam nan men yo pou yo kapab kontrekare Fils-Aimé? Avan nou vin avèk de lòt reyaksyon Désir, m pa konn si w ap avanse de reyaksyon Claude Joseph sot bay la, men tousuit aprè Claude Joseph, m pral vin avèk de reyaksyon de nèg nan opozisyon pliryèl lan konsènan sa k ap pase la Désir. Alò, pou sèten yo gade Claude Joseph, youn nan patikilarite ki egziste sur sèn politik la an Ayiti, swit avèk ansanm aktivite konsekitif ke ou kab imajine ke w wè, ke pati politik ke l ap dirije a ki rele ede ap eseye dòt fè nan lari a, nan komin yo, e atravè diferan kowòdinasyon ke l genyen. Men, yo gade tou lespri de favoritism ki kapab egziste bò kote gouvènman, menm ke Claude Joseph li pratikman ap moutre dezakò li. Pou sèten, se de deklarasyon pou omwen detounen atansyon sou kèlkeswa sa k ta kab rive antre li avèk gouvènman ki la a. Kòmsi Claude Joseph, nou kwè ke l gen karism ak kapasite pou l te detekte èske gen volonte ki egziste vre nan kesyon òganizasyon eleksyon ke gouvènman t ap pale a avan ke yo t al siyen pak ke y ap pale de li a. Pale de pak pou stabilite ak òganizasyon eleksyon anndan peyi a. Pandan Alix Didier Fils-Aimé li menm kòm premye minis chèf di gouvèneman l ap make pa sou plas, se siy ki moutre aklè nan tout sa k ap di yo, nan tout sa k ap fèt yo, se tou senpleman de moman rale de agiman pou moutre ke eleksyon yo kab fèt, men a ki gwoup moun ke yo pral fè yo. Pandan pèp ayisyen an pratikman tonbe dan lefori de mondyal ou koup di mond, gouvènman pa kanpe li menm. Li pwopoze yon dekrè elektoral ki la a k ap fè pale anpil, ki mete, nou ta ka di, se si n ta pale de lajistis, ki ap chache mete hors d'état de nuire yon ansanm de moun ke yo konnen k ap reprezante pwoblèm nan eleksyon k pral òganize andan peyi a. Yo di moun sa yo fon poze. Men ki gwoup, men ki kategori moun yo vle k vin chèf andan peyi a. E pa bliye, se sektè mafye ki andan peyi a ki ap òganize eleksyon sa yo. Pa yon sektè mafye, se sektè prive dèzafè lan. Yo konn ki tip de moun ke yo kab manipile. Paske pale de eleksyon, se estrateji, manipilasyon dopinyon. Mesye ap eseye dòtò aranje yo avèk yon pakèt gwo pozisyon la, desizyon ki ap pran, se tou senpleman estrateji manipilasyon dopinyon ki kab rann ke sitiyasyon an tounen an favè e mesye yo tankou jan yo vle l lan. Y ap eseye dòtò teste lopinyon. Y ap gade ki jan aktè politik yo konprann lè yo pran yon desizyon, ki reyaksyon ak ki aksyon ke yo poze pou kontrenn e gouvènman an nan kad desizyon ke l ap pran yo. E nou tout nou kab konstate se son de desizyon anti-pèp ke yo ye. Yo antann pou yo fè l. Men kounye a nou menm, nan mitan popilasyon an, mas popilè an, se bò kote nou ke mesye politisyen yo ap vini. Se nou y ap vin koutize. Ki pozisyon ke nou genyen pa rapò avèk sa? Kisa n ap fè? Kisa n ap di? Èske moun ke y ap eseye dòtò bare lawout yo, èske l nesesè pou yo bare lawout? Se ou menm yo ap vin sèvi. Se ou menm ki ta pral vote yo. Li enpòtan pou popilasyon di ki pozisyon l nan nouvo dekrè elektoral sa a ki adopte pa gouvènman an e ki mete an dewout yon ansanm de moun pou yo pa patisipe nan eleksyon, Blaise Peterson. Bon, jan m te di a, Désir, m ap vini avèk divès aktè nan opozisyon pwogresis lan. E genyen dabò Jonas Kofi, genyen Deracimon Dieuseul, gen Jeantel Joseph e an menm tan tou genyen Hannibal Kofi. De seri de moun ki te pale nan kad yon rankont ak laprès ke yo te fè pou yo kapab kritike e pouvwa Fils-Aimé a e an menm tan tou Désir pou yo kapab e anonse yon seri de mouvman, yon seri de aksyon pral poze Désir. Dabò, e se yon ansanm de triyad aktè de lopozisyon, ann fè tande, dabò se Jonas Kofi e aprè sa se Simon de Seldera, aprè sa se Jeantel Joseph e Hannibal Kofi. Lisid. Lè nou konnen, aprè 19 mwa de movèz gouvènans de mouche Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis, don 4 mwa li egzèse pouvwa monosefal la pou kont li, enben. Sleep is worth celebrating. Kontinye avèk Jonas Kofi. Mwen kontinye avèk Jonas Kofi. Ok. Pou nou kapab pèmèt zanmi yo kapab kontinye tande reyaksyon ansanm de aktè opozisyon pliryèl lan ki vrèman enteresan Désir. Men pa bliye m di nou sa, nèg yo bezwen bay Guy Philippe. Pou kont li, enben, nou gade nou wè, jounen jodi a, li anfonse peyi a davantaj. Mesye Fils-Aimé se fwi KPT a ke nou tout nou konnen la. Yo te gen yon manda e manda l yo te pran fen 7 fevriye 2026. Arive 7 fevriye, an konplisite avèk de konze e sètèn zanbasad nan peyi a, 7 fevriye, aprè le kou deta de mesye Fils-Aimé et alliés, li pran yon dekrè, dekrè a se yon dekrè lwa. Li di li plase pouvwa egzekitif la sou lejid du Conseil des ministres. E an menm tan, li envoke atik 149 konstitisyon an ki pale de la vacance de la présidence de la République. Mesye Fils-Aimé bay tèt li yon delè. Dekrè sa a, li vize dekrè konsèy dekrè konsèy elektoral la, dekrè premye desanm 2025, ki di kisa? Nan yon kad parèy, ou gen yon vid de la prezidans, se le conseil des ministres sous la présidence du premier ministre ki la nan 60 jou a 120 jou pou òganize eleksyon e remèt pouvwa a avèk yon prezidan eli konstitisyonèlman. Les 120 jours de Mesye Fils-Aimé se sont écoulés depuis le 7 juin. Depuis le 8 juin dernier, Mesye Fils-Aimé est en situation d'usurpation de titre, de qualité, de fonction et de pouvoir. Le salut d'Haïti passera d'abord par la volonté des Haïtiens eux-mêmes. Nous voulons démontrer à notre peuple et à la communauté internationale que les Haïtiennes et les Haïtiens sont capables de s'entendre, de s'organiser et de construire une alternative nationale crédible. Jounen jodi a, se fè diskou. Jounen jodi a, se pa moman pou n ap pale franse. Jounen jodi a, se jou pou n leve, se jou pou nou, se jou pou nou, a la manyè de Jean-Jacques Dessalines, a la manyè de Papa Lamè, a la manyè de tout zansèt nou yo. 1804, konbyen moun ki prè pou retire Ayiti kote l ye a? Nou konnen Alix Didier Fils-Aimé, li vann peyi nou. Nou konnen Alix Didier Fils-Aimé kraze lapolis la o pwofi de mèsenè. Nou konnen jodi a, nou pèdi tout resous peyi a. Nou konnen jodi a, frè nou ak sè nou yo k ap viv nan geto yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, se anba kout zam yo ye chak jou. Èske nou dakò pou frè nou ak sè nou ki nan geto yo kontinye viv vi y ap viv la? Nou menm, nan opozisyon pwogresis la, nou pa dakò. Nou pa vle w dakò. E si w pa dakò, mande nou. Viv Viv yon gouvènman ki ka gen kapasite pou bay peyi a sekirite, pou fè moun yo retounen lakay yo. E m ap fini pou m di nou ke nou menm ki fè pati de opozisyon pwogresis la jodi a, remèt nou peyi a sekirite. Tout moun konsyan, gen plis pase 1 an, Mibalè Sodo nan men gang. Mibalè Santral li ye. Moun Leyogàn an otaj, moun Okay an otaj, moun an otaj, moun an otaj, moun Ponsonde an otaj, moun Laplèn an otaj. Yè m konstate yo tire sou etidyan inivèsite k ap mande pou lopital jeneral fonksyone. Yo tire sou etidyan yo, mwen rete kwè 100 etidyan sa a pa ka koule pou granmèsi. Opozisyon pwogresis la apati de jodi a deside pou l di batay la li ka, batay la ka, batay la ka, batay la ka, batay la pou l ale flannen Ozetazini Damerik avèk 15 minis dèyè l. 15 minis pati. Leta k ap peye pou sa. Yo pran pòz yo pa tande, yo se depi 7 jen. Lè yo te vle aplike atik 149 nan konstitisyon an pou yo te fè koudeta 7 fevriye 2026 la, mwen menm kòm palемantè, ansyen palемantè, m te monte gen asanble nasyonal, dwa piblik de la mwatye se pou aplike l, yo pa aplike l. Yo fè yon dekrè soti sou baz atik 149. Jodi a nou menm nou di fòk yo respekte l. Sa k pase la a depase Alix Didier Fils-Aimé. M klè sou sa. Sa k ap pase la a, se yon kesyon de Ayiti ki an danje, yon peyi k ap mal mache, e se yon bagay ki kòmanse lontan mal mache a. Didier se yon djòb yo ba li. Li vin fè yon djòb. Pwoblèm nan se pa Didier. E kòm se li menm k ap fè djòb la pou zòt, l ap oblije pase nan pye l. Men, batay n ap mennen an pi enpòtan ke batay kont Didier. Se yon sistèm n ap kraze. Paske jodi a la, sa nou ye la, se yon sistèm k anfas nou. Didier la, se yon ajan sekirite l ye, k ap defann enterè sistèm nan. Men pwoblèm nan pa Didier. M pa pral kite bourik la pou m al bat sa k pa ye. Nou nan yon batay pou n chavire yon sistèm. E sistèm sa a, li kòmanse depi 17 oktòb 1806. Depi 17 oktòb 1806, yo touye lanperè e yo met men sou Leta a, yo met men sou peyi a, yo konfiske Leta a, yo kenbe l anba men yo. Jodi a la, se menm bagay sa k ap kontinye la. Paske lide Desalin nan, se te ke pou tout moun te viv ansanm e byen. E depi lè sa, boujwazi ki te la nan tan sa a, deside fè de peyi, yon peyi andedan, yon peyi andeyò. Peyi andeyò a, sitwayen ki ladan yo a, yo pa konsidere yo kòm moun. Nou batay pou nou chanje sistèm pouvwa ki gen la, n ap ranplase monosefal la pa yon pouvwa bisefal. Jounen jodi a, yo redwi pèp la trè ba nan povrete, kote genyen de moun ki fè 20 tan ap travay e pou yo fon ti kay, jounen jodi a, se kay moun yo ap dòmi. Nou vin di yo, nou pa dakò sa e pèp ayisyen p ap ret nan sa. Nou vin di yo jamè pèp ayisyen an p ap ret nan sa. Pèp ayisyen an p ap ret nan povrete sa. Pèp ayisyen an ap leve, pèp ayisyen an ap sòti kote li ye a. Pèp ayisyen an kapab, pèp ayisyen an gen fòs pou sa e pèp ayisyen an gen moun. Nou pa ini nou jounen jodi a, nou montre yo, men nou tout mete tèt nou ansanm, opozisyon pwogresis la, pou n ka fè yon lòt bagay pou peyi a, pou n vin di yo, peyi Dayiti p ap fini. Pèp la anba tant, pèp la pa ka manje, pèp la pa ka manje yon pate, pa ka fè anyen, pèp la nan mizè, nou vin di yo, nou pa ka resevwa sa, nou pa ka rete konsa, fòk pèp la sòti nan sa, e nou vin di yo, an verite, an verite, n ap pile sòl la, apati de demen si Dye ve, jiskaske Didier ale, n ap pile sòl la, paske Didier pa ka rete la a pou l ap maltrete pèp la, pou l ap maltrete peyi an, pou l ap maltrete peyi an, pou l ap fè kontra avèk blan, e kote polisye nou yo, yo ap maltrete yo, e kote yo vin avèk mèsenè, pou mèsenè vin sou yo. Yo ap peye mèsenè yo yon pakèt lajan, epi yo ap peye polisye yo kòb kamyonèt. Nou di sa yo, nou pa dakò, paske nou se Ayisyen, nou pa rete nan sa yo. Nou. Vwala, sa se opozisyon pwogresis la, men an menm tan tou Désir, gen de lòt aktè ki yo menm montre ke yo nan, yo pou kou de kasasyon. M panse ke n ap vini avèk aktè sa yo tou, epi apre sa n ap fè yon sèl konsiderasyon konsènan sa ki di a, epi apre sa n pral vini avèk kesyon dekrè a, ansanm de atik ki te nan dekrè a, pou n ka kontinye analize l avèk zanmi entènot nou yo Désir, e pou n kapab vin ansanm avèk li. La, nou gen ansyen depite Serge Jean Louis, menm jan n ap gen ansyen senatè Francisco de la Cruz, ansyen senatè sant peyi a, e ansyen depite Serge Jean Louis, ansyen depite Marchand Dessalines. N ap vini avèk yo e apre sa n ap avanse Désir pou n kapab fè lè konsiderasyon. Sous le règne de la loi ou de l'ordre constitutionnel. Nou menm nou klèman pran pozisyon sou bagay sa. Cependant, nous sommes des démocrates tolérants nan tout konba n ap fè, nou respekte dwa nenpòt ki gwoup ke l ka fè pwopozisyon a la nasyon. Sepandan, gon kote n ap rive, w ap devan levidans syantifik, enstitisyonèl, òganizasyonèl. Jisteman, jodi a, nou te mennen moun yo vin la a pou nou pale yo de sa, paske moman li mande jisteman de gran desizyon pou nou pran, de bòn desizyon. Nou pa ka dirijan politik epi n ap pran desizyon ireflechi. San anbigite, nou prale dirèkteman nan kasasyon, paske kasasyon fè prèv li deja. 1990, Otèl Pastel Haiti. Depi pak sa siyen, se plis pwoblèm peyi ap konfwonte, kote ke m panse ke tout moun konsène sa, ke se swa Alix Fils-Aimé e lansanb dè sinyatè, yo vin kreye plis enstabilite, yo demontre ke peyi a engouvènab e yo menm yo kapab etènize dan le peyi. Se de bagay diferan. E se sa k rive jounen jodi a. Li pale de akò tripatit ant le CEP, ant la primati, genyen yon lòt gwoup. Mentnan, menm lè yo pa genyen menm diskou avèk nou, nou menm nou gen yon diskou ki klè, presi, nou pa nan ap vire de bò, vire lang, nou di se kasasyon dirèkteman. Mentnan, men gen yon lòt gwoup ki pale de bisefal, men sanbletil yo pa ta nan kasasyon. Men n ap rele yo, n ap fè apèl a konsyans yo, pou yo konnen peyi a pa kapab ankò, sispann enterè pèsonèl la, ap pale de konsèy prezidansyèl ankò, nou deja konnen nou pa se yon CPT nil, nou pa se yon CPT ki vin, ki fin ak peyi a, donk li pa ka lòt bagay ke kasa, kasasyon, kasasyon. Nan yon peyi kote ki gen eta demokratik, Nan yon peyi kote dwa moun respekte, nan yon peyi kote ki gen dwa de lòm, nou kwè se lalwa, se prensip, se règ ki dirije. An demokrasi, se pèp ki chwazi dirijan l yo, asavwa Kazèk, azèk, delege de vil, majistra, depite, senatè, prezidan. Men, pou yo chwazi moun sa yo, gen yon enstans nan chak peyi, men ki pa pote menm non, ki rele konsèy elektoral swa pwovizwa oubyen pèmanan. Men pou gen yon konsèy pèmanan, yon konsèy pwovizwa, fòk ke gen lalwa ki dirije yo, ki pou di yo men chan daksyon yo, men kòman pou yo fè, men limit yo. Kilès enstans ki la ki pou ba moun sa yo dwa sa a, ki pou ba moun sa yo prensip sa a, ki pou ba moun sa yo zouti sa a? Nan sans sa a, nou menm, popilasyon an, li tèlman, depi aprè 86, li toujou konnen li bezwen al nan eleksyon pou l kapab mete moun ki pou vin dirije l. Lè sa a, moun li mete pou dirije l la, yo rele sa yo, moun sa yo se pwolonjman sosyete a. Paske tout moun pa ka al nan chanm lan, tout moun pa ka majistra, tout moun pa ka depite, anben li voye yon moun al reprezante l. Yo rele moun sa yo, nou se pwolonjman sosyete a. Alò, se nou menm ki gen nan pran desizyon nan non l. Se sa fè m di, pa dekouraje. Lè pou n te pran lendepandans nou, nou te fè nenpòt 200 zan anvan nou t ap batay pou n te fè konplo sa a gras a Jean Jacques Dessalines pou n te pran l. Enben, jounen jodi a, nou gen Daniel Jean Penel, nou gen Serge Wisly Pèle, nou gen Francisco de la Cruz, nou gen Achille, nou gen tout moun ki la yo, nou vin tounen yon lòt Jean Jacques Dessalines. Granger offers over. Kounye a Désir, ban m vini avèk kèk atik ke nèg yo mete nan dekrè a, ki fè gwo deba, e m panse ke fò m vin avè l, pou zanmi entènot nou yo kapab konnen vrèman sa k ap di la yo, se pa Blaise k ap envante, se pa Désir k ap envante, men Désir, fò nou di byen, demen madi ap fè 5 an, wi, si m pa twonpe m, Jovenel Moïse te asasinen. Demen madi 7 jiyè an, ap fè Jovenel 5 an depi ke malveyan an Ayiti mete avèk 2 malveyan aletranje touye, asasine prezidan peyi a Jovenel Moïse, e depi lè sa, Désir, peyi a tonbe tonbe nan yon veritab dezòd. Men n aprann tou Désir, genyen ministè ekonomi ak finans e ki ministè komès ak endistri ki anonse Désir yo fon ti bese gaz nan pri gaz nan pwodui petwolye yo sou mache lokal la. Gazolin nan li dezòmè ap vann 650 goud anba ponp yo, dyezèl lan 700 goud e anba ponp yo, kewozèn nan 690 goud anba ponp yo. Minis ekonomi ak finans lan li anonse mwa nan mwad mas pase an, lòske pri gaz yo diminye sou mache entènasyonal lan, l ap bese sou mache lokal la an Ayiti. Dezòmè, se yon reyalite, menm si bès lan li pa koresponn avèk pri ki pratike sou mache entènasyonal lan, men kanmenm, e gon ti bès ki fèt konsènan dosye gaz lan Désir Venès. Pou nou di byen, sa Se sa ke n kapab gade. Jan m te di an, men sa ki di nan dekrè elektoral lan kèk atik. Pèsòn moun, yon moun, yon moun ki te arete yon sèl fwa, tande byen, yon moun ki te arete yon sèl fwa an Ayiti ou aletranje, li pa elijib pou l patisipe nan pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt nan. Selon dekrè elektoral modifye ki pibliye vandredi ann di avanyè yo. Atik 153 alineya 8, dokiman sa egzije kandida k ap gen pou l al enskri nan Konsèy Elektoral lan pou l kapab prezante atestasyon onè l ki siyen pa yon notè sètifye ke moun sa pa t janm kondane e l pa t janm pran prizon. Tan ke an Ayiti e an menm tan tou aletranje, pou ansanm enfraksyon, pa egzanp, kesyon ekonomi, bagay lajan, bagay sa yo, vyolans seksyèl, trafik ilisit zam, zam a fe, kesyon dwòg, kesyon anlèvman, kidnap ak sekestrasyon, oubyen pou yon lòt enfraksyon deliktyèl ou kriminèl, pandan ke dokiman sa a gen plizyè òm politik ki yo menm te arete, ki p ap kapab patisipe nan kous elektoral sa, daprè sa Kanal Jan te di talè a. Pa egzanp, Arnel Belizaire, Nenel Cassy, Alfredo Antoine, Guy Philippe. Lè n ap gade atik 153 alineya 8 lan, e anpil ki gen yon ansanm de sa yo pran kòm dispozisyon, ki pouvwa dispoze sa kòm yon enstriman pou l kapab nwi de potansyèl kandida. Si gen kapab ki gen avi de rechèch dèyè yo, ki kapab ebyen kreye anpil sipriz e anpil panik nan kesyon sa. Menm dekrè sa Désir, e alò menm dekrè a dizon, kote ke yo modifye atik 153, alineya 14 nan dekrè elektoral la, ki te egzije deklarasyon patrimwàn pou tout moun ki e te ann di asijeti oubyen te redwi, sa kòmsi kesyon redwi sèl kòmsi kontab deni ki te okipe e de pòs nan leta. Men PM Fils-Aimé deside chanje bagay yo. PM Fils-Aimé gen de patizan l, gen de pwòch li, li vle pwoteje e sa k fè gen de desizyon ke li pran konsa Désir. Ann avanse. Bon, desizyon ki ap eseye donk pran yo, Blaise, nou tout nou gen lisidite nou konprann, nou wè se pa de desizyon ki ap pran an favè pèp, se de desizyon an anti pèp. Paske ou pa ka deside di men kiyès ki kab patisipe nan eleksyon, kiyès ki pa kab patisipe nan eleksyon. Ou di se paske yo te arete yo. Èske gen pwovizyon legal, konstitisyonèl ki pratikman relate oubyen releve rezon ki kab koz yon moun pa kab patisipe nan eleksyon? Yo klè. Yo klè ki sa k ka pèmèt ke moun nan pa patisipe nan eleksyon, men m pa kwè pa gen kenn kote nan konstitisyon an ki deklare si moun nan fè prizon an, si l te kondane jiska prezan e lajistis tande l, lajistis konprann ke l pa gen anyen pou wè avèk sa yo te repwoche l la, yo libere l, epi pou entèdi l patisipe nan eleksyon. Ok? Konstitisyon an klè. Pou kèlkeswa pòs ke moun sa ta vle patisipe nan eleksyon an. Men nou bezwen konprann jwèt ki ap eseye donk regle la. Mesye ap fè tan pase, dekrè elektoral sa a, mesye yo mete l nan menm yo menm nan, yo pral di w ke se yon dekrè ki merite gen refòm ki fèt ladan l, yo pral remanye l, paske y ap eseye donk teste lopinyon. Ou pa imajine nan desizyon sa a, misye pa menm gade moun ki te pran prizon sèlman, men moun ki te sanksyone pa Nasyonzini, pa Linyon Ewopeyèn. E si w ap swiv, pandan semèn ki sot pase la a, Linyon Ewopeyèn reyafime ke li kenbe ansanm sanksyon yo li ki ap pwolonje. Ok? Eske on nonm. Non, avanse, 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 avanse. Tande. On nonm tankou Michel Joseph Martelly, li pa arete, li pa kondane, pa vre? Men li gen sanksyon. On nonm tankou Joseph Lambert, li pa arete, li pa kondane, men li genyen sanksyon, menm jan avèk Youri Latortue et autres. Li gen de sanksyon ki ap peze sou do yo. E nèg yo aranje nan sans sa a, se pou kab jwenn moun pou yo negosye avèk yo, ki pou al reprezante yo atravè egzekitif lan, moun ki pou reprezante yo atravè pouvwa lejislatif lan, pou yo kab dirije moun sa yo selon kapris yo, selon opinyon yo. Se sa ki ap fèt la. Pa gen anyen de serye ki ap planifye, ki ap fèt jiska prezan la, Blaise Session. Dezi m aprann ke maten an la genyen atak ke bandi yo te sanse fè sou lokal Teleco a e Keskòf kote lapolis nasyonal Dayiti ki apiye pa task fòs la li menm opoze bonè maten an ayè dimanch la dizon byen avèk plan bandi yo pou te kapab atake lokal Teleco a. Lokal Teleco nan Keskòf lan wi, ke bandi yo te vize atake pandan ke gen polisye ki enstale ladann, ebyen lapolis li menm te afwonte nèg yo e yo te itilize sa n rele e dronn kamikaz, èske gen bilan pa rapò avèk dronn ki itilize yo, nou poko konnen Désir, men sa ki si e sèten se ke e bandi yo pa deside bay Kenskòf vag. Bandi yo pa deside bay Kenskòf vag, bandi yo kontinye ap atake moun yo, e lè yo pa ka jwenn popilasyon an, kounye a yo deside pou atake polisye nan Teleco. Sa k fè, si Leta pa fè yon jan avèk kriminèl sanzave sa yo, pou ke yon fwa pou tout, yon fwa pou tout, pou kapab e fini avèk yo, e pèmèt ke gen de dispozisyon ki pran, gen de mezi ki pran o nivo de Kenskòf e de nan tout peyi an, pou anpeche ke bandi yo, ok, pou anpeche ke bandi yo kontinye poze de aksyon malonèt, kontinye rann ke lavi pèp ayisyen an mizerab, difisil nan yon ansanm de katye, nan yon ansanm de zòn. Paske, m toujou di sa isi an, gen yon gwo malè pandye, gen yon gwo malè pandye. E malè pandye sa pa lòt ke Jodi an, plis ke 350 000 Ayisyen ke bandi pral, alò, otorite amerikèn yo pral depòte, oubyen yo ilegal, yo pa ka fè anyen, yo ilegal, yo pa ka fè anyen kòm aktivite. Jodi an, kòman ansanm de moun sa yo pral fonksyone, ki deja gen dèzane Etazini, ki gentan gen kay, ki gen madanm, ki gen pitit, gen yon ansanm byen Etazini, e moun sa yo, kòman yo pral ankò reziste avèk sitiyasyon ki gen la a? Fò n klè sou sa, Dezi. Kòman yo pral reziste? E moun sa yo, yo p ap kapab rantre, yo pa ka di yo ale bon maten, y ap antre Ayiti? Paske moun nan pa gen anyen kòm, li dekonekte avèk peyi a. Li detache avèk peyi an, li dekonekte avèk peyi an, li pa gen okenn byen nan peyi an, epi jodi a se moun sa a ou pral mande pou l tounen Ayiti. Antouka, byen ke anpil moun ap poze kesyon ki pral vrèman desizyon final pouvwa Trump lan pral pran Désir. Antouka, an nou avanse pou nou kapab fini Désir sou yon konsiderasyon sou dosye e Keskòf la. Alò, nan Keskòf, nou sonje ke depi sou responsablite ke Normil Rameau te gen anndan peyi a, litij ki te egziste ant Rameau avèk Alix Didier Fils-Aimé, bandi Viv Ansanm yo, sitou sa ki sòti nan Vilaj de Dye, atravè gang 5 segond, te anvayi Kenskòf. Depi lè a, mesye yo kontinye avèk yon seri de vyòl, asasina ak tantativ asasina ki ap fèt sou popilasyon an. Men, lapolis toujou anonse ke yo mennen operasyon. Sonje dènye an dat lan, André Jonas Vladimir Paraison et consorts, yo te deklare se te gwo batay ke yo te fè pou yo te rekipere Teleco nan Kenskòf. Chèf gang Didi te soti nan silans li pou l te moutre lyas lajan ke l te fè, se te kòb ke yo te peye l pou yo te ka pran kontwòl anlè a. E lè n ap tande diskou nèg ki nan gouvènman an la jodi an Blaise, mwen menm mwen trè kwè, mwen gen lenpresyon ke nèg yo gen yon negosyasyon ki ap fèt anba tab avèk bandi yo. Pou kesyon yon pè makiye ki pral rann ke yo vin òganize eleksyon anndan peyi a tankou jan yo di l la. Men mwen kwè ke pèp la bezwen kontinye a lobsèvasyon, menm jan ke mwen yo trè eveye pandan retou sèten pami lè grenadye, Dickens Nazon, Martin Expérience, ki rantre anndan peyi a, ou wè ke pèp ayisyen an pratikman al akeyi yo nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Menm jan te gen akèy ekstraòdinè ki fèt pou yo nan èpòt de Miami. Ke yo kontinye sou lòt pwen yo, se vre, sou le plan spòtif anndan peyi a, ou estime ke spò li ka pèmèt ke peyi a ki desini reyini, rejwenn enèji, fòs, gade sans de responsabilite ankò e ankò. Men kounye a, èske nou wè nou gon pèp ki pare pou mennen de batay nan sans responsabilite ke mwen menm ou menm ke n ap pale chak jou a, kòm Ayisyen pou di tèt yo, se la ke yo dwe viv. Gè yo p ap sispann. Pandan lapolis di l ap mennen operasyon nan Taba, bandi ap atake sikonskripsyon Kenskòf. E ansanm sikonskripsyon sa yo, se yo menm ki pati konpozant de la repiblik, se yo ki konpoze peyi a. Lè youn cho, lè youn pa bon, enben se tout peyi a ki pratikman twouve l nan toumant ak traka e lamizè. Li enpòtan pou nou wè kisa ke nou kab fè nan yon feso, nan yon koudakoud fratènèl pou nou retire peyi a nan sa li ye a paske ansanm operasyon polisyè yo, yo pa janm pote rezilta vre. Ou pa menm bezwen ap ret tann bilan Blaise Peterson. Pa gen bilan. Se lage dwòn pou lage dwòn. Erik Prince pa on egare. Erik Prince vin la son djòb lap vin fè anndan ensekirite a ki pèmèt te jwenn djòb la. Li pa ka leve on bon maten pou di ke lap kraze kesyon gang ke yo voye l vin kraze anndan peyi a. Ou pa konnen, gen yon misyon k ap vin la, ou pa konn sou ki bò ke w dwe kenbe l. Pafwa yo di w GSF, Fòs Sipresyon de Gang. Anpil fwa yo di w FRG, Fòs Represyon Gang. Ou pa konnen si se reprime y ap vin reprime gang yo pou repouse pou fè yo rantre nan wòl yo. Ou pa konnen si se siprime, efase, kraze, retire gang sa yo nan figi moun. Pou yo sispann rann avni jenès la rete ensèten. Donk pou l fèt, se avèk nèg sa yo ki nan leta la Blaise, m garanti w sa ap pran tan pou l fèt e m ka menm oze di l ap difisil pou sa rive Blaise Peterson. Mèsi anpil.